Merci à vous. M renmen nou anpil. Ebyen nou la wi, nou la. Merci à tout zanmi yo. FDGD Boutique. Jiska 9 è, non, jiska 8 è, pa enkyete w. A 8 è, baw, nou fini. Ok? Mèsi tout moun. Se pati. N ap kontinye pale peyi, kòm dabitid. Dayè, se peyi n pale. Sof ke, jan m di an, mwen mete zafè ODV ki pwojekte sou bandi yo, m mete l sou mòd poz, e se yon verite, gen anpil plenyen pou sa, men m konstate bagay yo, e nou fè l, nou wè konsta a, nou fè li, ann pa bay tèt nou manti, ou konprann sa m di nou, se ke, m bay, bon, gade, e sa t fè wè ti bagay sa, m ap tou kite l la, m pa pral wete l non, tanzantan fò m fè n tande, epi m ap rann mwen kont ke, bon, pa gen enterè sa, nou pa gen enterè sa pou lenstan, paske se tan pèdi. Gen moun ki non TT pa di sa monchè, non, nou pa ka blofe moun tou, e ap bay manti. Bon nou wè bagay yo, de je, de nawè n la, nou wè n ap bay manti. Sonje w di w se nèg a zam ou pa janm jwe, tout moun konnen ke w gen zam ou avè w. Pale avè nou. Vitelhomme Innocent, ou ka petèt jan peyi an, jan nasyon an, jan ke y ap fann ou nan medya, nan medya tradisyonèl nan peyi Dayiti a, si l pa sa, di l pa sa. Vitelhomme gen dwa pa fè 100 kidnaping. Vitelhomme gen dwa pa ka pa fè 200 kidnaping. Si gon gwoup polisye k ap fè kidnaping, di m entèl kidnaping ki te fèt, se yo ki te fè l. Ou menm Vitelhomme, èske w pa fè kidnaping? Bertho, se youn nan rezon ki fè m di w, moun ki pè pa ka kanpe sou moun. Evidamman. Kèlkeswa yon nèg k ap fè yon zak ki pa ka asime l, se paske l pa kwè nan tèt li. Trè byen. Ok? Trè byen. E mwen te di l, avan ke m te pale avèk lanmò, m pale a zo, m pale a lapli, nou te gen yon lyen e m di l ke n te gen yon chita pou n te kreye yon, se ce qu'on appelle yon forum de fantôme. Lè sa n te chita avèk des hauts gradés, tèlman mieux placés au niveau du gouvernement actuel. Site non. Mwen te di l yè nan pwen près la. Trè byen. Tout nèg ki fè pati de gouvèneman sa aktyèl sa la, tout nèg sa yo fè pati de ekip ki te fè san koule, ki te fè mò pou yo te ka patisipe nan gouvènman sa la. Peyi an, dyaspora ayisyèn nan k ap soufri, ki konnen ke nan ki nivo y ap detwi jèn gason nan peyi a, ki konn nan ki nivo ke yon pakèt nèg nan gang nan peyi a, epi se nèg a sapat lan, se pitit sòyèt lan, y ap, kòmsi y ap bay pote tout chay yo, aprè tout planifikasyon fin fèt ansanm avè l. Bay peyi a 5 grenn non Vitelòm, fè sa pou nasyon an, fè sa pou larepiblik, fè sa pou tèt ou, fè sa pou pitit ou, fè sa pou fanmi w. Bay peyi a 5 grenn non. Nou chita avèk ex senatè Nenel Cassy. Nenel Cassy. Nou chita a Mèt Michel. André Michel. Nou chita avèk direktè aktyèl la, se fè pati de manm. Kiyès e, w ap pale direktè aktyèl ki pati? Direktè de la polis. Sa vle di Frantz Elbé. Fè pati de lekip. Sa vle di Frantz Elbé. Frantz Elbé. Non, non, non. Ti John tounen l ankò, Ti John tounen l ankò. Donk sa di, ba m vle montre moun yo ke lè w wè m deside pou m fè yon ti poz sou ODV a, pa kòmsi kouri, ou konprann, di a TT pa fè sa, kisa m fè m pa fè anyen. Ti John tounen l ankò. M salye DYS. DYS! W ap fè dezòd, DYS. Ti John tounen l ankò pou pèp la. Ti John tounen l ankò pou pèp la. Direktè aktyèl la, se fè pati de manm. Kiyès e, w ap pale direktè aktyèl ki pati? Direktè de la polis. Sa vle di Frantz Elbé. Fè pati de lekip. Sa vle di Frantz Elbé. Frantz Elbé. Ok, sa fè 3. Fè pati de lekip. Ok. Nou chita avèk le premye minis avan ke l te kote l ye a. Ekoute byen, sa vle di ou pa sa, Ariel Henry w ap pale la? Tout moun nèt sa yo chita ansanm avè nou, Ariel Henry kiyès ki akouche l? Se lanmò Jovenel ki akouche Ariel. Ok, reprann non sa pou nasyon an k ap tande w paske Vitelhomme, w ap pale laverite. Notre premier ministre, notre premier ministre, notre représentant, le chef du CSPN. Ariel Henry. E nou chita avèk le ministre de la planification. Sa vle di Ricard Pierre. Ricard Pierre. Trè byen. E nou fè divès rankont o nivo Dèlma 75. Nan ki baz, nan ki lokal? Kay un ex depite. De ki depite? Depite Saint-Ril. Saint-Ril, depite ki, ki. Nou chita kay depite Saint-Ril, nou chita kay Gary. Pa gen pwoblèm. E la ti son sa m te genyen l, fò m kite l la. A di ke mwen m pa pral kite moun k ap di yon TT ki batay. Wi batay. Mwen menm dayè m fè, m t ap di Morvan sa. Nou fè anpil sa n te kapab. Ou gen dwa pa dakò metodoloji, ou ka toujou kritike de non men nou menm nou bay yon bon kout men. Sa di si te gen volonte, m ba w garanti gen bagay ki pa t ap la ankò, gen bagay ki pa t ap fèt toujou. Sa di, kòman m ap denonse? W ap denonse gang, kiyès k ap pwoteje gang? Menm moun ki swadizan dwat e te frape bon bagay, epi yo menm yo nan gang. Nèg la nan palè nasyonal, li gen gwoup li, gen gwoup li l ap pwoteje. Nèg la nan primati, li gen gang li l ap bay tete, epi l ap pase w nan betiz. Enben, e pa vre, se yon moun ki fè yon bagay sou fos li, e pa Morvan tout te fè li, se yon vagabon ki itilize non, menm jan yo fè m tout tan ap ekri tenten sou non m, di se Theriel Thelus ou konnen. Donk yon fo paj yo te kreye sou Morvan di Ti Mawo ka mouri, e pa vre, misye pa gen anyen, misye anfòm. Ok, e koute, sa vle di ke w ap denonse bandi, epi kiyès? E Non m pa kwè Gary bò dlo, m gen enpresyon e Gary Baltazar l t ap di. Donk m kwè e sa l di menm paske m te fin tande rès son an pa la swit. E donk pa vin, pa gen enterè, gen plis lòt bagay ke n ka pale etsetera. Nou kite nèg yo, nou kite yo, kite yo poze. Dayè, bon, prèske 2 zan, w ap di men entèl li se bandi epi li la, nèg la ap pase w nan betiz, ou wè, ou pa tanzantan, ou pa wè lè lanmò 100 jou soti. Ou konn wè lanmò 100 jou? Lè l soti epi l ap filme epi se avè m l ap pale. Epi l di voye sa bay TT tande, TT pral pale, yo pral pale nèt, TT pral pale. Se avè m l ap pale, wè nan betiz y ap pase m. Pandan prèske 2 zan m ap fè sa. Bon, men nèg yo la ap flannen, ap gade mwen, y ap bwè tafya ak lapolis, epi y ap gade, wè nan betiz y ap pase m. Frantz Elbé zanmi nèg yo, epi y ap bwè tafya ansanm, epi yo menm ap pase m nan betiz. Ariel Henry ap koule breson a nèg yo, mwen menm m vin la, vin devan mikwo, fè rara, pale anpil, etsetera, tansyon ap monte mwen, strès ap pote m ale, epi nèg yo ap bwè tafya yo ansanm anba. Ou konprann sa m di w, e pa nan betiz y ap pase moun. Non, bon, m fè yon poz, m fè yon poz sou bagay sa a. Gen anpil lòt koze ke n ka pale. N ap fè, n ap plis pale lòt ti bagay pou, n ap toujou pale ak pèp la, e pou n ede pèp la wè pi klè. Men nou pa pral kòmsi pèdi dòmi, nou ap chèche idantifye tèl ti bandi ak sapat. Dayè, si gen nèg nou petèt, si n ta vle wi pèdi dòmi, se kounye a chèche yon seri de gwo ka kravat k ap bay nèg sa yo zam, men e menm yo menm nan. Sa di, paske sa m vin konprann. Bon, gen, pandan w ap di sa, gen anpil nèg a kravat la wi. Gen plizyè nèg a kravat la. Nèg a kravat la pa fòseman kòmsi nèg milat ou konnen yo. E gen anpil nèg ki byen plase, ki nan kolimatè lajistis la, ke y ap chèche detay sou yo, se gwo chabrak yo ye. Men, ok, men gen anpil yo denonse, kisa yo fè avè yo? E se yon peyi, bon m ba w egzanp ki senp. Ann imajine ke m denonse yon nèg ki se, ki di l se yon majistra nan Beladè. Nèg la di li se yon chèf gang li menm. Li deklare sa a bouch li wi, li se yon chèf gang. M denonse l, m pase son l, m pase vwa l la. Bon, nan tout lojik, komisè gouvènman nan zòn nan, sa l ta dwe fè? Nèg sa se yon nèg yo ta dwe kesyone. Jij k ap travay lòt bò a se yon nèg ke yo ta dwe tande. Yo pa okipe mouche kou chen. Kòmsi se mwen t vagabon an, ou pa ase tan pèdi. Gade yon nonm kafou. Misye di w li menm, pa gen nèg nan peyi a t gen zam pase l. M di sa, m denonse l. M pa kòmsi vin pale voye monte non, m vin a ekstrè, a sekans ke misye pale, se li menm menm, se pa bagay fabrike. Ou janm tande ni dcpj, ni komisè gouvènman, ni gon jij ki di misye monchè, fò n fè yon ti tande w ba l yon ti detay anplis? Okontrè, misye aktyèlman l ap fè kanpay, l ap bay diri avèk moun ki grangou nan kafou. E w konn anpil nèg visye yo ye, k ap bouske vote nèg pou 1000 koud, vote pou diri, vote pou spageti. Epi se la n tonbe. Ou konprann sa m di w? Sa di kounye a nou pa, nou kite yo. Kite yo a moun yo ye menm yo menm nan yo ye bon. Ke yo lapolis melanje pouvwa menm yo menm nan. Donk nou kite yo. Nou pa gen tan pou fè bagay sa. Nou kite yo. Nou kite yo ansanm. Ou konprann sa m di w? Se menm ekip la menm yo menm nan. Bon m ba w egzanp. Gon sibstiti komisè gouvènman ki trete yon dosye. On nèg yo kenbe nan yo arete pou brakaj. On nèg ki on nèg antre giyimè l se yon polisye nan kafou ki brake yon polisyè. Eske nou sonje m te trete dosye sa? M kwè misye rele Daniel Rizaza. Misye brake yon polisyè kafou. Mwen vin la m trete dosye a. Yo arete misye, efektivman yo arete misye. Sibstiti komisè gouvènman ki trete dosye an, yo te mande pou dosye a ale koreksyonèl. Dosye a ale nan kabinè denstriksyon. Pandan sibstiti te trete dosye a ap chèche detay selon enfòmasyon m genyen, se ga, se tande l tande gen yon lòt sibstiti ki fè libere misye. De kisa de kisa n ap pale m la? N a gentan konprann lè n pi gran, ok? Un grand merci à vous. Paske sa k rive, se konsyans pou n pran pou n sove Ayiti. M regrèt lè m ap gade sou rezo sosyal yo, kèk nèg k ap kòmante aktyalite politik peyi a, kèk fanatik malad tèt anba k ap joure moun paske w fè yon pwen ki kòrèk, paske gen de bagay ki pase w ap poze kesyon kòm sitwayen. M ap mande fanatik Jean Charles Moïse yo vin gade ekran ti koze a, se gen yon bagay m pral montre yo. Sitou sa t sou rezo, sa t chili, sitou ou konnen chili gen anpil ladan yo, sitou sa t chili, ki brezil, ki meksik, etazini tou gen plizyè grenn. Fon ti vin gade ekran ti koze a gen yon bagay ke m pral montre ou. E di Arnel Belizaire tou, paske m ap fè l, m ap raple l yon bèl epòk. Di Arnel Belizaire, di Don Kato, Antonio Cheramy, di Biron Odigé, e kòman lòt zanmi sa rele? Lesly, èske pa Lesly Faro? E di Timothée Rony, e m ap raple l yon paj listwa. Vini pran telefòn ni, mete yon ti entènèt, yon ti plan. Gon bagay ke m pral raple l nan ekran ti koze ak TT a. E sa t fè, Timothée Rony m wè l fon atak sou Jean Charles Moïse. Misye di anpil koze. Gen bagay misye di mwen estime se voye monte. Men, gen bagay misye di tou, li ka konn sa l di an. Poukisa? Paske, kontrèman ak sa, petèt kèlke fanatik malad oubyen tèt anba Jean Charles Moïse ap repete, Rony Timothée, Assad Volcy, Biron Odigé, Anel Belizaire, pou m site sa yo sèlman, plis anpil lòt ankò, se kèlke nèg ki kapab pale n plis de Jean Charles Moïse. E sitou Assad Volcy. Mwen menm pèsonèlman, paske gen moun sa k pase, bon m lage sa pou m kòmanse monte pou yo wè. Si fana, si yon nèg pa kapab raple epòk sa yo, gen detay ke w pa konnen. Se pa sèlman w annik rete dèyè yon telefòn, ou pa mann Ayiti, ou rete dèyè yon telefòn, epi w ap di jiskobou, ou pa janm konn de kisa w ap pale. Ou wè imaj sa yo? Se mwen menm ki pran yo ak men m, se pa moun ki ban mwen yo non. Paske mwen m te la, sa di m te atè a. Sa di lè m ap pale de Jean Charles Moïse, de Arnel Belizaire, se pa moun k ap ban m tripotay sou yo. Se moun ke m gon ide de yo. Paske m te avè yo atè a. E sa k fè lè m di w Assad Volcy pa egzanp, se yon nèg ki konnen Jean Charles Moïse. Paske mwen menm m ale m sonje m te nan Zenith yon epòk. Rony Colin te òganize yon gwo manifestasyon pou Jean Charles Moïse al pote sipò dan le nò ba Jean Charles Moïse. Se petèt youn nan pi gwo manifestasyon ki te janm òganize nan nò peyi an. Nou pase kay Jean Charles Moïse m kwè nan Mòn Wouj. Assad Volcy sa ti bout chòt m wè l kay Jean Charles Moïse. Tèlman nèg yo te gon koneksyon antre yo e sa t fè mwen menm. M pa ka konprann kòman politik Ayiti a fèt. Kòmsi se yon politik Chen manje chen. E si memwa m pa fè m defo, sa m sonje, petèt gen dwa se pa fòseman tout verite a, men sa se yon eleman ladan l. Youn nan rezon m sonje ki fè Assad pral divize ak Jean Charles Moïse, se pandan misye vin kandida, m tande kandida lari a, men nan lari a pa t kont misye non, men l di se kandida lari a, alòske Jean Charles genlè pa t sipòte Assad, yo te pito miray nan pitit Desalin. Se la pi gwo divizyon an pral fèt, epi chak nèg yo pral fè bagay pa yo, epi genlè gen yon bagay ki te di, etsetera, epi bagay yo pral divize. Men Assad se yon nèg ki konn mòy. Sa di, lè m wè kèlke fanatik malad sou rezo sosyal k ap di betiz, m tèlman bloke yo semèn sa tou. Paske yo toujou panse ke se yo menm ki ekout emisyon an, e pa vre. Dayè m wè gen yon zanmi ki sèlman pale de Jean Charles Moïse, m pa wè 500 moun ap gade l non ipokrit. Oubyen se swa nou pa dakò, se swa nou sou blòf, oubyen nou pa konn sa n vle. N ap kritike, n ap joure bon mwen, n ap joure Morvan, n al gade l. E nèg k ap pwoteje, k ap sipòte Jean Charles Moïse la, m wè n pa al gade l. Sa vle di? Non, enben, premyèman, sa ka pwouve ke nou pa anpil sou rezo a vre, oubyen n sou blòf. Paske gen yon nèg m wè t fè emisyon sèlman pou Jean Charles Moïse. Paske gen nèg ki di depi w site non mòy, w ap jwenn vizibilite. Ebyen m wè moun pa gade misye. Sa vle di ke nou sou blòf. Mwen m pa nan blòf ak moun. Sa m konprann nan se sa m di. M pa gen misyon pou m detwi pèsòn. Se yon verite ki kapab blese w kòm fanatik, men fò nou di l. Paske youn nan presizyon m vle fè pou anpil fanatik Jean Charles Moïse, e menm moun k ap fè analiz, pa gen pèsòn, bon, petèt m pa vle di pèsòn, men mwen menm pèsonèlman, m pa t janm mande Jean Charles Moïse pou l al manifeste. Okontrè, m te menm di, se pa sèlman Jean Charles Moïse, se tout moun k ap ayisyen ki dwe kanpe kont sa k pral fèt la. Sepandan, vwa Jean Charles Moïse se yon vwa otorize nan le Nò. Se yon nèg, depi l frape men l sèlman, moun kapab leve danse. Fòk ou pa konteste sa. E lè m reflechi de 2019, 2020, 2021, pozisyon ke l te genyen anfas Jovenel Moïse, e kòman misye vin gon konpòtman la, on ti kras pa fin klè anfas Ariel Henry, sa li kesyonab. E kèlkeswa moun k ap fè analiz politik, fò l poze kesyon sa a. Kisa k fè an 2020, 2021, ou te gen yon tèl konpòteman anfas yon prezidan te eli, alòske yon nèg ou pa janm konn kisa l ye, sèlman li gen pouvwa nan men l, epi kòmsi w obeyi fasil konsa anba li, etsetera, kòmsi tout bagay trankil. Se tankou tout pwoblèm rezoud nan sosyete a. Nou kesyone l. Sa di, ann, pa egzanp, imaj sa la. Ou konn sa? Ou wè gwoup moun sa yo t la? Se te youn nan pi gwo fòs politik peyi a te gen nan lepòk, nan zafè opozisyon peyi a. Sa n ap gade sou ekran an la, lasosyete. Se te youn nan pi gwo fòs politik. Yo te rele FOPAK. Fòs patriyotik pou respè konstitisyon an. E ou konn youn nan rezon gwoup sa kraze n ap gade sou ekran? Ou konn poukisa? On kesyon de lidèchip. Paske 2 nèg ou wè sou ekran ki tou ou wè nèg yo kòt a kòt. Se Jean Charles Moïse, Arnel Belizaire. Men Fritji la tou, a mayo jòn li. Fritji! A yo di m jòn e trayizon papa, m pa konnen. Bon m di w on ti bagay. Ekoute. Jean Charles Moïse, Arnel Belizaire. Se 2 nèg, yo pa kòmsi fè pati de ekip ki fonde FOPAK. Paske sou papye, se 3 non ki fon ki sou FOPAK. Se Lesly m kwè, se Timothée, epi Biron Odigé. Sepandan, nèg sa yo te vin rejwenn FOPAK, yo te vin bay FOPAK on plis. Tande byen. Mentnan, ou pral wè FOPAK depatcha, se aprè divizyon nèg sa yo. Arnel, Moïse Jean Charles. Men tout divizyon an pral kòmanse, on kesyon de leadership. Arnel Belizaire kòm depite a lepòk, li kwè ke l son lidè, se l menm pou nèg swiv. Alòske l se depite. Tande byen wi, tande byen wi. Alòske l te depite. Jean Charles Moïse li menm kòm senatè, sa di li wè l pi gwo chèf, se li menm ki dwe gen lidèchip la. Epi sa w pral tande a, tanzantan ti pale anpil, jiskaske Arnel pral remèt demisyon l nan Fopak. Se apre divizyon sa yo, pitit Desalin pral kreye. Potko gen pitit Desalin. Jean Charles Moïse te yon eleman net, byenke l te ankò Fanmi Lavalas, menm jan Arnel Belizaire. E se nan pran pawòl nan Fopak epi di pawòl nenpòt ki jan, Fanmi Lavalas pral soti yon nòt pou di ke pèsòn pa otorize pale nan non l. Nèg yo pral fache. Kounye a nèg yo pral yon ti kras divize. E Fopak kounye a pral kòmanse depatcha pak an pak. Jiskaske n pa janm tande Fopak ankò. Se tout sa wi. Assad tap te gen bagay li te rele, li te rele otan. Ti koze, kounye a la pral nan ODEP, kote ODEP? Chak jou kounye a m tande yo nan, kòman lòt pati nèg yo rele ankò, Viv Ayiti. Alòske Fopak, se te yon trè trè bèl estrikti politik an nan epòk la. Se te yon zouti de mobilizasyon menm, de presyon sou pouvwa an plas la. Timothée Rony, pa egzanp, se yon nèg ki viktim anpil sou rejim Tèt Kale a. E sa k fè jodi a, mwen lè m wè nèg sa yo, si yo wè politik la, lè m wè kèk nèg ke mwen swiv, paske ban m di nou, gon seri de moun se jodi a yo konn entèl. Ou konnen gen anpil tou e kounye a yo gen entènèt, telefòn entèlijan, yo pa menm konn sa m ap pale a, men yo pote boure jiskobou baw, yo ale, ok, pa gen pwoblèm, ann kite sa. Men m pa ka konprann, gon seri de nèg ki viktim de phtk, don Rony Timothée. Misye manke pèdi zye li. Yo arete misye, biwon yo di je imilye nèg yo. An oken ka nèg sa yo pa ta kab sipòte yon pouvwa Ariel non, pa egzanp. Paske se sa petèt anpil moun pa konprann. Ki di Ariel Henry, di Michel Martelly, Timothée Rony te rele l Michel Malfini, Laurent Gagòt. Misye toujou ap defòme non moun. Sa vle di ke kèlkeswa nèg ki t ap goumen anfas Martelly, ki te viktim de Martelly, de ekip Martelly an, yo pa ka nan Ariel Henry jodi an. Paske ki di Ariel di Michel Martelly. Se la kontinuite de repons peyizan phtk. Ou wè politik la son jwèt. E sa fè, sa fè kèlke tan, m pa ka, m pa kòmante politik la, men m pral oblije tanzantan kounye a fè yon ti pale sou li. Paske gen bagay, mwen m gen bagay m pa di. E pa paske m pa konnen yo. Mwen m se pa sou rezo sosyal m ap li sa moun ekri. Gen bagay ke m viv paske m t atè a kòm repòtè. E pa yon nèg kòm annik vini, menm jan anpil nèg annik pran yon telefòn e nèg la jounalis de jou, e pa sa. Mwen m te atè a kòm repòtè. Ou pat konn pati sa nan mwen. Ok. Sa di gon seri de nèg m te konn fwote ak yo, m konn reyalite yo. E sa t fè lè m wè nèg la fon koub 90 degre fò m kesyone l. Paske l gon liy, l gon pakou, gon kote l sòti. Politikman, n ap swiv li. Donk si nou wè gon koub ki fèt, faw epi n pa konprann, fò n poze kesyon sou li. Politik se pa kòmsi pale, kòmsi paske on nèg se entèl bèl gason, bèl fanm epi ou pote boure non. Sinon nou fèk paske sa n konprann jodi a. Nèg yo e manje yo ap chèche. E paske ou wè nèg yo debake lòt bò a la nan Karibe. E se e pa de moun non. E pa de moun kote. Bon mwen gon media la m te pran video sa sou li, m te di misye ap pran imaj sa, m wè l pa reponn. Li genlè poko wè. Nèg yo tèlman pran afè m tou wi. E kòman li rele ankò e e Pasyans, m kwè Pasyans wi. M pa ka wè non an byen. M kwè se Pasyans li rele. Pasyans Info. Pasyans Plus. M ta gade ti imaj sa sou li. M wè nèg sa Brezil. Pasyans m kwè. Pasyans wi. Pasyans Près. Pasyans Près. Bon, gade gade madan Maniga. E pa de, vin raple, èske gen vizaj la w sonje ki sou ekran, m ap gade madan Maniga. Ou wè lè w pa fè respè w, lè w pa fè respè w. Lè yo di w depi w mal chita ap gade anba w. M ap gade kòmsi timoun k ap manke madan Maniga dega. Gade madan Maniga sou ekran ki a ti bagay li nan men l, sa di l pa fin anfòm. Se nòmal, laj ap avanse, li plis gen plis ke 80 zan, pa sa? Sa di bon moun nan 80 zan, se gen anpil bagay, sitou an Ayiti, a 80 zan, se yon bon laj li ye. Bon, lè m ap gade jisteman, hein, ekoute, e timoun k ap manke madan Maniga dega. Ou gade yon Betty, li pa ka pa la li menm non. Toujou la. Betty, Betty Milou, Betty la, men la, men figi l la, wi. Gade, gade vizaj André Michel, gra tankou chat kay pè. M ap gade madanm ki renmen joure a la, li pran ti pwa tou, wi. Ou wè politik la? Sa di depi ou wè nan politik brase a, w ap gra 2 jou. Moun sa yo pa strese yo menm. Sa di strès n ap pale a se mas pèp la t konnen l. Malere, malerèz ki nan lari an yo t konnen l. Ou wè moun sa yo gra tankou chat kay pè. Sa di zafè strès nan peyi, yo pa konn strès yo menm. Yo pa konn bagay konsa. Epi bouch yo bon. Oh! Oh, m ap gade menm madan Maniga bouch li bon. Eh, menm si w wè laj ap avanse, men m wè bouch madan Maniga, li pa mal non, li degaje l wi. E m t ap gade bouch li la, m wè bouch la anfòm. Depi w wè bouch ou bon toujou, sa di w ap fè kèk jou sou tè a. He bouch la la, gade yo pou wè, men gade pou wè. Fò di se bagay serye y ap pale wi, pou peyi a. Pa gen nenpòt 400 milyon goud ki disponib pou HTC a? ACT? Hein? O komisyon bagay tranzisyon, ba konnen, m pa konn sa l defini. M pa swiv bagay sa yo, men kounye a m pral swiv yo plis. Ou konprann sa m di w? Tande byen. E lajan k ap jistifye. Ou wè gen nèg ki te konn ap atake mwen, kèk ti jounalis, m pral montre n foto yo tou, yo la tou wi, yo avèk André Michel, yo la, yo nan, ou konnen zanmi Rika yo ye, y ap brase, paske se yon peyi, tout moun ap brase ladan l. E sa t fè gen anpil nèg ki pa t janm vle wè mwen, jiskaprezan. Ou konprann sa m di w? Sou pretèks ke, oh, nèg sa, l ap pale yon bagay, yon sèl sijè chak jou, bandi. Bon, ki pwoblèm yon bon sitwayen genyen, m ap denonse gang? Epi w wè nèg yo se manje yo ap chèche. E yo di m, misye pa nan, li pa nan espas la ankò, yo genlè flanke l deyò. E men depi w ap bat kò w, ou pa janm konn anyen, w ap bat kò w, bay manje n ap chèche. Mache mande moun tout kote. M gen bagay screenshot yo la k ap mache mande moun nan dyaspora tout tan, epi y ap bay moun presyon an Ayiti, panse se yon afè yo ye. Ou konprann sa m di w? Epi se manje y ap chèche. Sa di, lè w gen ou gen yon peyi, se politik vi e vant k ap regle ladan l. Kòman n ap fè bay rezilta eskonte? Jenn gason, jenn fanm, nèg ou te ka konte sou yo, se zafè vant y ap regle. Nèg yo vann peyi a pou viza. Aktyèlman, Lèzetazini, yo kòmanse rekonsidere kèlke ka. Yon seri de nèg kòmsi viza yo te anile, yo kòmanse reba yo viza. Sa di, politik viza a, nèg yo vann peyi a pou sa. Epi, tout nèg sa yo di w yo se patriyòt, yo se nasyonalis, se yon pakèt blofè k ap blofe pèp la, men moun yo pa konprann. Yo pa konprann. Ou pa ka sou do chwal la w ap pale l mal, sou blòf ou ye. Ou pa ka kòmsi koupe branch k ap, ke ou chita sou li a, ou koupe dwèt k ap ba w manje, se sou blòf ou ye. Gade yo la anndan Karibe. Lajan k ap gaspiye. Lajan k ap gaspiye, lajan k ap jistifye. Yo tout gen pwopozisyon pa yo pou peyi a. Bon, pa wè youn k ap travay nan enterè peyi a. Ou genlè pa konprann. Yo tout ou wè k ap pale la a. Yo tout gon pwopozisyon anba bra yo pou peyi a. Men w pa wè youn vre ki deside pou delivre peyi a. Sa di kisa? E sa l fè? Jodi a la, kòmsi lè w pran tan w, w ap pale de moun sa yo, jan plizyè zanmi estime li, s on gaspiyaj de tan e denèji. Se enèji w ap depanse pou ryen. Paske vrè konpatriyòt, vrè konbatan, patriyòt lan, vrè patriyòt lan, li prèske pa egziste ankò. Gon seri de militan n te genyen, nèg yo di w dayè, militan pa metye. Bon, se yon verite. Militan pa metye, men militan pa ka visye tou. Militan pa metye, men militan pa ka visye tou. Militan pa visye. Fò w tande sa. Tande byen, militan pa metye, men militan pa vle di visye. Gon seri de militan se visye yo ye. Yo dakò ke militan pa metye, men yo visye. Eben se nan visye sa yo vann peyi a. Hein? E nan visye sa yo vann peyi, epi lòt bagay. Bon gade mesye. M salye radyo, wi, se medya an liy sa, Pasyans Près. Mèsi. E sou li m te pran ti imaj sa. Gade, gade figi yo ou wè. Yo tout ap diskite, kòmsi gon bagay serye yo pral regle. Poutan, se manje yo ap chèche. E manje, e nan e bouch nèg yo, bon m pral montre w, m pral montre w mèt la, lavoka pèp la. E misye frape, e misye frape. Men gon lòt ti bagay pou m di nèg yo, se ke mesye, m t ap pale sa avèk yon zanmi mwen, wi. E Myriam, li bon nan pwotokòl. Myriam, e pa mi non, se Myriam, avèk Y. Donk se yon lòt. Gen e de, e de, gen youn ki bon nan pwotokòl. Tou lè de bon nan fè pwotokòl. Men sa nou fè seminè. Oh, tou lè de nou fè seminè, wi. Gade yon vye tete sa, mesye. Yon vye tete k ap gaspiye, wi. M pral montre w. Se manje nèg yo ap manche manje sèlman. Gade, bouch misye bon anpil, wi. Hein, oh mezanmi an wi, men la. Hein, gade, men mèt la. Hein, mezanmi, gade, gade, gade dèyè mèt la, wap wè zanmi an la. Hein, gade foto nèg yo, mesye. Hein, wè nèg yo. Hein, bon, misye an mòd bodyguard. Eh, bodyguard, n pa konnen, n pa konnen. Misye an mòd bodyguard, jounalis la, wi. L an mòd bodyguard. Eh, zanmi an li ye, zanmi, zanmi an li ye. Ou konprann sa m di w, eh, moun SDP. E m pa konn konbyen branch SDP sa genyen. Li gen plizyè branch. Men, ou pa al kanpe la an mòd bodyguard. Pa gen pwoblèm. E pou e tete yo ap pale mal, e konsa. E manje yo ap chèche. M di n sa deja. E nèg isi k ap pale n mal, se manje yo ap chèche. Ou konprann? E Manouchka Jean, tande byen. M pral montre nou, men bouch avoka pèp la. E avoka a wi. E misye frape. Men, bon, m ta swete, bon m fon ti pale avèk mèt la. M pa gen pwoblèm nèg la ap manje, se nòmal lè w al nan yon aktivite konsa, gen manje. Dayè bifè. Ase, se la, ou wè, e lajan pèp la k ap gaspiye, k ap jistifye. E pou w al nan Karibe pou tout moun sa yo manje, sa di gen ti bagay, gen yon bon lajan k depanse la. Karibe fon mago avè yo. E Karibe leve yon mago. Ou wè sa fè kèk tan, otèl yo, yo pa sou anyen. Donk kounya yo pwofite de bagay sa yo, se nèg politik k ap fè yo fè lajan. Ki lajan? Lajan pèp la. Plis pase 400 milyon goud, e pa, m kwè kòb sa, 40 milyon oubyen 400 milyon. Bon, m sonje m te wè yon tweet, pou m pa, pou moun yo pa di m ap bay manti sou yo. M sonje Emancipation te fè yon tweet sou sa, wi, bon, m gade m wè, e, kote Emancipation, e, li te fè yon tweet sou sa, pou m pa, pou moun yo pa, talè w a tande yo ap di, oh, TT w ap vin bay manti. M pa bay manti sou moun yo. A wè m, kounye a m di w moun sa yo, bon, m gade m wè. E, Emancipation te fè yon tweet sou sa, wi. Kote Emancipation? Oh oh. E ban m gade m wè. Ban m gade m wè. Konbyen kòb yo te bay ankò? Fò m jwenn li, li la. M ap jwenn li. Ban m gade m wè. Emancipation. E 62, non, e pa sa n bezwen. E lajan n bezwen, emancipation. Nou bezwen lajan. E lajan, ban m wè. Hein, se Natus, wi, te, se, yo te, kote tweet sa a? Gade yon dezòd mesye. M pa wè tweet la non. Men tweet la la. Paske se yon gon gwo lajan wi ki nan men yo la. Y ap jistifye. Sa di ou wè lè yo al nan Karibe la. E pa ti bagay piti. Se yon gwo lajan k ap gaspiye la, gagote. Paske tout moun fò yo manje. Men gon bagay ke m pral di la avèk avoka pèp la. E m ap di l avèk tout moun. E sa t fè m te bezwen e yon moun ki fè pwotokòl, konvnans sosyal. E pwotokòl. E konvnans sosyal, sa yo enpòtan. Ah ok, ok, m jwenn li, m jwenn li. Mèsi, Emancipation. Tweet sa, bon m di w, un budget de, oh, 400 millions, m pa t fè flay non. 400 millions, 400 millions de gourdes. Yo gen nan men yo la, wi. Oh, pa bon, m gade m wè. Un budget de 400 millions de gourdes pour le HCT d'Ariel Henry et Madame Manigat, sans parlement, sans contrôle et sans reddition de compte, vu que les membres du HCT ne sont pas comptables de deniers publics, selon l'accord du 21 décembre 2022, source Magique 9, 100.9, Madame Manigat. Pa gen pwoblèm. 400 milyon goud ki nan men yo la, wi. Pou fè kisa? Anyen. Anyen ke yo pa gen, yo pa regle anyen non. An kòmsi, bon m di w, bon, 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 ok, se kòm kwa, kòman m konprann moun sa yo? Ou konnen Ariel Henry abitye yon bagay ki rele konsèy, konsèy, konsèy dè saj. E misye te ladan l. Se menm, prèske menm bagay, e menm mouvman m wè la a, wi. Sa di, malgre gouvènman an la, li menm l ap gagote lajan pa l, Kounye a l kreye yon lòt ti asosyasyon, bon, antre giyimè ki pa malfèktè, m pa konnen tou. Ou gen dwa malfèktè tou. Yo kreye yon lòt ti asosyasyon kounye a pou vin ede yo kontinye brase toupizi pèp la. E pa anyen serye sa moun yo pral regle la. Epi, si Ariel pat kapab, se pou l te demisyone, epi bay madan Maniga dirije gouvènman. Se sa pou l te fè, lè sa n t ap konprann. Tande byen wi. Sa vle di ke si Mariel Henry te serye, sa l t ap fè, l t ap remèt demisyon l, epi li remèt pouvwa ak madan Maniga pou vin pou ede peyi a. Kounye a l kreye yon ti komisyon, yon ti komisyon avèk 3 moun, epi se moun sa yo kounye a ki pral pran desizyon. E ki desizyon? Yo pa ka deside san aval Ariel Henry. Se sou blòf moun yo ye. Sa di, pa panse m ale non, m tounen pi rèd wi nan degwenn nou. M kite ti mesye bandi yo repoze paske yo menm avèk gouvènman yo ye. Men m pap kite kòmsi gwo chat sa yo m pa pale de yo non. Men m ap kontinye pale. Eben kounye a ban m di w yon ti bagay. Pou yo ka jistifye 400 milyon de goud lan, kounye a w gen dwa wè sa. Bon, w gen dwa wè sa a la, l pa menm ladan l non. Se lòt bidjè wi. Kounye a pou al peye Karibe. Ou konprann? Peye pil bagay, pil ajan sekirite debake, fè mikalaw. Pandan ke pitit pèp la ap tonbe Petyonvil. Vitelòm ap kontinye manje yo, menm ekip gouvènman wi. Vitelòm ap manje yo Petyonvil. Misye touye prèske yon douzèn moun Petyonvil wi. Vitelòm. Mwen m pa pale de sa, m pa okipe yo paske m te gentan anonse yo sa pral rive. Yo pa t tande m, se bagay pa ap regle. M pa sa, mwen, bagay sa yo m pa bay yo kòm enfòmasyon ankò. M rilaks. M rilaks. Ekoute, mwen gade mèt la la k ap manje. Gon ti pwoblèm la, mèt la. Ou pa ka fè sa. Paske, ban m di w, mwen menm, sa m t aprann nan kèk nan seminè, m sonje madam Mario, e pa sa? Brégard, Brégard, Mario Brégard. Madanm misye, li fè pwotokòl. Paske m sonje m te patisipe nan seminè avè l, dènye seminè ke m te òganize, sou zafè konvnans sosyal e pwotokòl e kominikasyon. Se te nan Shalom alepòk, avèk frè Sony Etienne, ke m salye, epi madam Mario Brégard, ki trè bon nan pwotokòl. M sonje ke l t aprann nou, lè w ap manje, e se sa l ye. Premyèman, gen yon jan w kenbe fouchèt la. Dezyèmman, se kiyè a ki ale vè labouch, se pa labouch ki ale vè kiyè la. Enhen, tande byen wi. Se kiyè la ki ale vè labouch. Gade Mèt André Michel pou wè. Menm si misye ap pale, men e pa sa. Sa se, m panse ke misye, si n aple pou n dirije peyi a, sa di nou pa sèlman ap rete Ayiti anba tant prale ken bagay sa yo. Kòm nivo sa ou pase l kounye a, ou gen ti bagay nan men w. Ou konprann sa m di w? Anba dra. Men se pa anba dra w ye. E anplis, gen kamera jounalis ki sou ou. Sa di ke ou pa kapab annik fou vap, epi kounye a ou kouri plonje sou manje a atè a, fò di se yon kòk k ap beke yon grenn mayi. A mesye, nou fè moun wont tout jan, mesye. Fò di se yon kòk k ap beke yon grenn mayi. Se yon peyi difisil. Joujou konsèy la prudence, ne restez pas en Haïti. Ayiti tè libète, 27 750 kilomèt kare de koripsyon. Isit politisyen respekte menm yon bout viza ke la konstitisyon. Se paradi politisyen milat ak palmantè, richès peyi pa separe pou mas la se lanfè. Repiblik siman fè se yon fanmi ki ka enpòte franchiz kontra vanpi richès pou yo pèp ka rekòlte. 10 depatman 146 komin mizè ak dezespwa nou vote chak eleksyon men jamè yon bon chwa klòch verite enjistis so sa yo sone enjistis koripsyon se sa yo pou n derasine lajenès fò n kanpe pou fè respekte dwa nou pou yon jou leta ka tande vwa nou sistèm nan echwe lajenès fò n devwe n. Ann leve kanpe. Yon pèp ki prive de la sante ak edikasyon, èske l pa dwe leve kanpe? Leve kanpe. Palman palè nasyonal se sous koripsyon, èske n pa dwe leve kanpe? Si chak jou lari bloke, paske bagay yo, menm lekòl pa ka fonksyone, paske bagay yo, si n ap manifeste, paske bagay yo, anye o, an verite yo, se mas la. Konprann? Men mèt la genlè te ba, misye genlè te ba anpil. Ou wè nèg la ap pale avè l, misye pa menm sou tande sa nèg la ap di a, e manje a ki enterese l. Ou konprann? Men sa, sa m di an, m panse ke fò w pratike l lakay ou, kèlkeswa moun k ap swiv la a. Lè w ap manje an piblik, gen yon jan pou w ye. Gen ti bagay ou gen dwa fè lakay ou epi yo pase. Men m panse ke sa t fè sekans sa yo, m swete yon moun ki trè bon nan pwotokòl, ki itilize kesyon teknik tou, teknoloji an, gon seri de ti sekans, fò m ka pase yo tanzantan sou ekran pou pèp la, menm si yo pa gen pawòl, men kòmsi omwen w gon ide. Paske sa yo ap itil ou, ou pa konn kote w ap rive demen. Ou konprann? Ou pa ka mèt Michel jere bagay yo. Ou pa ka ap fè sa. E kounye a pozisyon w ye a dèyè Ariel ou ka al nenpòt kote bagay. Sa di lè w ap manje mèt Michel, gon jan w chita sou tab la. Ou konn vant misye gwo tou. Ou konprann? Boul vant li gwo e misye pa wo. Men gon jan w chita sou tab lan. Ou konprann sa m di w? Dwat, w ap manje, se kiyè la ki ale vè bouch la. Se pa bouch la ki bese pou al jwenn kiyè a. Li pa nòmal, mesye. Jere bagay yo. Jere bagay yo. Ah, jere bagay yo, mesye. Ou konprann sa m di w? Sa fè tris, men se malere. Se malere. Alon vye Dadou sa, mesye. Men sa fè rir. Misye di sa fè rir, men se malere. M kòrèk Evely. Ebyen poukisa w pran m la? Se yon bon tenten w gen nan men w la wi Evely Joseph. Ou pa konprann sa ou menm. M te nan yon bon lekòl kominikasyon, se kounya m wè, bon jodi a m te nan yon pakèt lekòl kominikasyon tèt bòchèt nan tout peyi a. Men alepòk ICOP nou te gen menm pwogram avèk syanzimèn. Sa di lè yon nèg alepòk te pase nan ICOP ou te aprann anpil bagay. Paske gen seminè ke nou pran tanzantan, se yon pakèt bagay. Ok? Donk, se gon pakèt bagay ke nou te aprann ki, ke yo pa fè nan lekòl jounalis yo an Ayiti. Ankò. Pa konn poukisa. Bonsoir à vous. Bay mouche vag. James Pierre, merci hein, James Pierre, misye fon BA. BA c'est une très bonne action. Gen yon ti jèn ke mwen te pataje sou paj Facebook mwen, Alson Media, m pa konn si se Okap Ayisyen li ye ki rele Exclusive New Info m kwè, ki te pataje li, m te pibliye l paske lè m wè bagay la pozitif, paj mwen gen anpil moun k ap swiv li, m toujou pran plezi pou m pataje de bagay pozitif sou li. Epi m wè yon ti pitit ki t ap, ki ale al tann Ariel devan katedral la, misye di ke li pa gen soulye pou l al lekòl, li ta renmen wè Ariel pou Ariel ba l yon soulye. Bon, misye, yo te bloke misye, li pa gentan wè Ariel la. Men ekip Ariel, moun sa yo pa manje a moun. Nou konprann sa m di w? Sa di yo pa manje a moun, yo pa okipe ti pitit la tankou chen. E James Pierre, misye te di TT, si l jwenn kontak pitit la, l ap bay misye soulye e l ap ede misye nan lekòl la. E de fèt, James Pierre, misye rive fè kontak e m kwè se, se, kiyès ki ba w kontak la James? Spesimen? M kwè Spesimen wi, nèg ekip Okap sa, ki fè James Pierre konekte ak ti jèn nan e de fèt ti jèn nan kounye a misye ap gen pap gon sèl soulye lap gen plizyè soulye ok James e si w bloke kontakte TT James wi misye ap gen soulye e l pral lekòl e sa t fè m di w rezo sosyal yo ka itil yo ka plis itil ke sa ou konprann donk e sa t fè wè kounye a m plis sosyal kòm nèg ak zam yo ap fè sosyal avèk Ariel Henry m kite yo kontinye fè sosyal yo a degaje yo e paske mwen m te vle bay yon bourad e m wè gen anpil moun ki pa konprann sa dayè yo di w se ti jèn m ap detwi Sa vle di ke m ap panse, m ap gade lòt bagay. Ok, ann gade la sou ekran, tout bagay sa yo ka dekouraje w. Èske n konnen yo kase pakè Pòtoprens ankò? Yo kase grèf pakè a. Men imaj yo. Sa imaj n ap gade la. Gade byen, fon zoom oubyen fon screenshot sou imaj ou wè gen bwat la. Pase je m pa fin twò bon. Gon pou m moutre w yon bagay ladan li. Eske n konnen yo rekase grèf la. Wi, Tizo le spécimen. Mèsi, mèsi, Alimo Pierre. Se wi, Tizo le spécimen. Mèsi. M te swiv li, m te ap swiv mizik sou paj la, et cetera. Ok, menm jan Konpa Events, menm jan avèk Mizik a nou. Depi bagay, m toujou la, m tout kote. Bon, m di w. Avan m fè kòmantè, Enfòmasyon an se ke endividi moun pa rive idantifye, jan w ap gade twou sa a ki fèt anlè a, endividi moun pa rive idantifye rive kase ankò yon fwa grèf pakè de Pòtoprens. Kòman yo fè kase l? Se yon peyi difisil tout bon Ayiti ye wi. Ah! Mwen m wè gen moun k ap bay blag etc bagay. Se yon peyi ki difisil. Poukisa? Tande byen la sosyete. Konbyen fwa grèf la kase deja? Pandan Jacques Lafontant la kòm responsab pakè de Port-au-Prince, m ta renmen Jacques Lafontant di peyi a konbyen fwa, konbyen fwa pakè a kase sou li pandan l la kòm komisè. M ta, bon, m ta renmen yon nèg leve yon bon maten pou l al kase pakè de Miragwàn. M ta renmen, bon m ta renmen viv sa. Pou m ap bay nan nouvèl, gen yon medya anba ki bay nouvèl souvan, Echo d'Haïti. E m ta renmen m ap gade sou paj yo di, pakè Miragwàn, yo kase grèf la ma aswè a, yo kase l bagay. Gon pwovèb nou di lakay nou, kabrit gade je mèt kay avan l antre. Poukisa mwen kwè ke nèg pap pran chans al kase pakè Miragwàn? Paske yo konnen gen moun nan tèt pakè a. Ou wè, ou wè, ou wè nan yon kay, ou wè mwen menm pèsonèlman, si nou gen dwa fè dezòd, e Mikey ap di, ou fi, ay, pa, ou wè mwen menm, m ka sèlman gade yo sèlman tout moun pran men yo. Paske yo konnen si m gade yo dezyèm fwa m ap tape yo pou yo silans. E se sa wi lè w son gason nan kay. Ou pa ka nan yon kay, fanm nan son mòlòlò, gason an son pa itil. Kounye a timoun yo menm an degringolad. Sou baz sitou sa k Etazini wi, sou pretèks ke wi timoun yo gen freedom, epi timoun yo tou malelve. Pa gen bagay konsa. Poukisa ke yo pa ka al kase grèf pakè de Miragwàn? Paske yo konnen gon moun ki la, gon moun ki nan pakè a. Kòman fè se Pòtoprens sèlman y ap plede kase? Fò n kesyone l. Gen bagay ki kesyonab. E se sa nou dwe ap poze kesyon. Gen bagay ki kesyonab. Kòman fè, èske se konplisite? Èske se koensidans? Èske se renmen yo renmen pakè sa oubyen èske se sèlman pakè sa t gen tout dosye ladan l? M ta renmen konprann paske sou ki baz pou yon nèg ou se komisè di gouvèneman pou ke ou nan tèt yon pakè E tanzantan grèf la ap kase. E lè l kase, gen yon pakèt dosye ki disparèt. Corps du délit yo disparèt. E de fèt, imaj m ap gade nan bwat la, jan m di nou an, m te di n fè zoom sou li an, se paske ta sanble, ou m di ta sanble, paske pwiske m pa ap gade li, se imaj m ap gade, ta sanble gen yon vye 12 ladan l. E yon zam. Gade byen pou wè wi. Ta sanble gen yon 12 ladan l nan bwat la. Fè zoom nan pou wè, eseye gade l pou wè èske se pa yon vye 12 ki nan bwat la. Nèg yo antre, yo pa pran l. Sa vle di ke misyon an se pa t pou pran anyen, sèlman ale, gade pou wè nan bwat sa w wè la kote w wè gen pil bagay anvlòp jòn yo ki atè a, Gade bwat la pou wè adwat lan, gade yon bagay ki kanpe nan kwen an, li sanble yon vye 12 ki ladan l. Verifye pou wè, li sanble yon vye 12. Yo pa sòti ak li. Sa vle di ke anyen pa t enterese yo. Sa k enterese yo se yon dosye ke yo al chèche. E m gen enpresyon yo jwenn dosye a. Se yon peyi difisil wi. Sa vle di, chak fwa yo kase grèf pakè an, se dèyè dosye y ale. E si ke yo jwenn dosye yo al chèche a. Gon pwoblèm Lafontan. Fò w pale ak peyi a. Je vous conseille la prudence, ne restez pas en Haïti. Ayiti tè libète, 27 750 kilomèt kare de koripsyon. Isit politisyen respekte menm yon bout viza ke la konstitisyon. Se paradi politisyen, milat ak palmantè. Richès peyi pa separe pou mas la se lanfè. Repiblik siman fè se yon fanmi ki ka enpòte. Franchiz kontra vanpi richès pou yo pèp ka rekòlte. 10 depatman 146 komin mizè ak dezespwa nou vote chak eleksyon. Men jamè yon bon chwa klòch verite enjistis so sa yo sone. Enjistis koripsyon se sa yo pou n derasine. Lajenès fò n kanpe pou fè respekte dwa nou pou yon jou leta ka tande vwa nou. Sistèm nan echwe, lajenès fò n devwe n, ann leve kanpe. Yon pèp ki prive de lasante ak edikasyon, èske l pa dwe leve kanpe? Leve kanpe. Palman palè nasyonal se sous koripsyon, èske n pa dwe leve kanpe? Si chak jou lari bloke, paske bagay yo, menm lekòl pa ka fonksyone, paske bagay yo, si n ap manifeste, paske bagay yo, anye o, an verite yo, se mas la k ap kriye, paske bagay yo, men se boujwa k ap piye, paske bagay yo, bandi kowonpi k ap dirije, paske bagay yo, anye o, an verite yo, wete n nan lesklavaj fè n bay ewo yo tò. Se viktim ki lè m te la pou m ta gen tò. Sistèm nan se antrepriz pou fè bè yo, pou ki lekòl ki pi chè. Se mè ak pè yo, valè pèdi valè isit. Vòlè mande mare vòlè pou jije vòlè isit. Kowonpi k nan tèt lit kont koripsyon isit. Se koriptè ki prezide etik ak koripsyon pitit. Si w jwenn yon politisyen gen dosye vyèj, ou mèt konnen w ap jwenn yon fanm nan kafe ki vyèj. Gè sivil la pa lwen mete nou an danje, paske genyen plis zam nan lari ke manje. Yon pèp ki prive de lasante ak edikasyon, èske l pa dwe leve kanpe? Leve kanpe. Palman palè nasyonal se sous koripsyon, èske n pa dwe leve kanpe? Si chak jou lari bloke, paske bagay yo, menm lekòl pa ka fonksyone, paske bagay yo, si n ap manifeste, paske bagay yo, anye o, an verite yo, se mas la k ap kriye, paske bagay yo, men se boujwa k ap piye, paske bagay yo, bandi kowonpi k ap dirije, paske bagay yo, anye o, an verite yo, pandan medsen ak lapolis pa byen touche, pase on pak palmantè 1 milyon pase, ou p ap ka arete bandi ak militan vre, paske palmantè ak dwa imen ba yo iminite. Pa gen kraze kon bloke nou nan lari, barikad pa ap ni pitit ya pitit ya pa ri. Fò n chase sistèm peze souse sa, ak tout pwotektè l yo k ap souse ti peyi a. Si chak jou lari bloke, paske bagay yo, menm lekòl pa ka fonksyone, paske bagay yo. Un grand merci à vous. Sa vle di ke la sosyete, m panse ke gen anpil travay ki merite fèt. E youn nan travay nou bezwen fè, se travay pou n gen plis moun de konfyans ke n ka mete nan pòs de responsabilite. Men nèg isi blofè. Bon, on nèg ki ekri m la, l di m TT, yo di l non l site nan emisyon, li te vle rele pou l konn pou kisa, si l vle fè presizyon, bon, ou pa t ap tande, ou al retande sa l te di a, monchè. Nou blofè anpil, mesye. Emisyon sa, m pa pale a nèg konsa ladan l, patwon. Ok? Al retande pou wè de kisa non w te site a. E dayè, se yon bagay pozitif ke l te ye, ok? E pa t bagay negatif. Pa vin pran moun nan blòf isi a, ok, mesye? Ekoute. Gon travay ki pou fèt. Premyèman, se yon travay de konsyans. E se sa m t ap tante fè. E m ap kontinye fè l. Paske si nou pa konsyan, peyi ap kontinye efondre nan men nou. La konsyans, se yon gwo bagay sa ye. Paske mwen gen enpresyon les Haïtiens ne sont pas conscients de leur situation. Paske si n te konsyan, gen yon jan ke n t ap kanpe. Si w wè n pa kanpe jan n sipoze kanpe a, se paske n poko pran konsyans. Ann imajine ke nèg la leve, li remake gen yon gwo pil fatra devan lakay li a. Men, par inyorans, li kite fatra kontinye ap grandi, epi anpil mouch vin ladan l, santi, etsetera. Alòske, tout sant la, tout sant yo, yo ale anndan lakay li. Li pa konsyan ke pil fatra l kite k ap grandi an, li pral koz ke moun lakay li plis menm li malad. Paske l ap respire odè fatra ki pa bon pou li. Li pa konsyan de sa. Si l te konsyan, l t ap fè ramase l. Dè le kòmansman, l te wè premye moun ki vin vide l lan, swa l te kouri dèyè l, oubyen li te fè ramase l. Li kite l la ap grandi. Men li pa konsyan ke menm pil fatra sa, li pral tounen yon pwazon pou li ak fanmi l anndan lakay li. Nou pa konsyan. Paske si n te konsyan, nou t ap gentan chase Ariel nan tèt pouvwa deja. Konsyans pou n pran, hein. Kòman w imajine CSPJ di yon vagabon misye pa fin bon moun, epi yo kenbe l la toujou? Se paske gon bagay ke w bezwen fè. Kòman yon nèg ou se chèf pakè, prèske chak 2 3 mwa, pou pakè krase, bagay sa yo. Sa vle di. E ou sèlman t gen pakè? Poukisa e sèlman pakè pa w la toujou ap kase? Poukisa lòt yo m pa m tande pakè kase fasil? Poukisa e pakè pa w la toujou ap kase? There is something wrong. Gon bagay ki pa klè. Dènye bagay m ap fè yon ti pale sou li, se imaj ke m pral lage sou ekran mwen pou nou. M pa t pale sou dosye sa a. Poukisa? Plizyè zanmi te di m TT, èske w wè bagay sa a? Gade yon krim ki pase, m pa okipe yo. M pral fè n gade l. M te eseye kanmenm fè yon ti koupe paske w konnen Facebook, YouTube yo trè sansib pou yon seri de imaj vyolan. Anpil moun te wè imaj sa a, se yon imaj chòk, kote ke Faton Sylvain, Eldams Bodor, wi, pakè se prizon break, ok, tande byen, se yon imaj chòk kote ke yon jèn demwazèl byen abiye k ap sòti, e se nan moman gen 2 nèg bandi ak zam ki vin rankontre li. Ban m lage imaj la pou n ka sonje de kisa m ap pale. M pral eseye poz li pou n ka wè byen vizaj demwazèl sa a. Gade pou wè misye ki ak zam nan. Gade pou wè se 2 nèg. Ban m gade, ban m wè si ma retounen l la. Gade pou wè. Wè misye, gade pou wè. Sa se pou, sa se youn nan nèg yo. Misye a yon zam nan men l, yon zam manch long. Se pou montre w ke kòmsi kòman peyi a fonksyone. Nèg yo pa, nèg yo pa fonksyone a ti manch kout ankò kounye a. Nèg la pral poze yon aksyon, yon fanm ke l pral bat. Misye yon gwo zam nan men l. Ou wè sa tèlman pa enterese m, m pa janm chache konnen nan ki zòn sa pase. E m pral eksplike poukisa m pa t janm pale sou sa. M pale sou sa jodi an se paske jan m di nou an, m ap eseye oryante emisyon m nan tanzantan, m ap kontinye sansibilize sosyete a epi lajenès pou yo wè si yo ap bay vi yo yon lòt direktiv. Ki p ap twò fasil, men n ap goumen. M pa t janm pale sou li. Gen anpil moun ki plenyen, TT, gade sesi, bay sa. Ok. M pral eksplike rezon ki fè m pa t pale sou sa. Gade pou wè misye k ak zam nan men l, k ap desann. Wè misye, bon m retounen l la pou wè. Misye ki ap desann. Wè misye men li. Li gen yon zam nan men l. Li kenbe zam nan nan men dwat. Misye ap desann la, li pral vire bò kay lan la. Wè li pase, gade pou wè. Poutan gentan gen 2 lòt nèg ki gentan youn chak pwent. Epi yo pral rankontre, wè misye gentan travè, li gentan desann, li pase dèyè ba yo la, dèyè raje an, l ap monte, wè kounye a l ap monte, gade pou wè. Epi wè, gade pou wè sa k pase, baw. Epi youn gentan kwaze ak demwazèl la ki li menm k ap sòti. Gade byen. Demwazèl la ap sòti. Gade pou wè. Epi gen youn ki do tounen gentan met men dèyè kou demwazèl la. Gade pou wè. Gade vizaj jèn fi a pou wè. Ou wè se yon bèl jèn fi. Menm si ou konnen bagay, fo cheve la, cheve a pral demanti l talè, nèg yo pral rale l lage atè. Men kanmenm, ou wè li parèt vizaj li byen fre. M gen enpresyon li fin mete l anfòm, li pral brase lari a. Ou konnen jodi a, se konsa bagay yo ye. Ebyen Elison Joachim, li pral brase lari a. Ekoute, e bon wè jan misye kenbe l la a, m oblije koupe videyo a, m pa ka montre n tout. Kote misye pran l la, se kou misye kòmanse ba li. Misye gen yon gwo baton nan men l. Li kòmanse ba li kou tout kote nan kò l. Se yon bagay grav. Yon bagay tris wi k ap pase nan peyi an la. Misye kòmanse ba li kou tout kote. Tout pye tifi a, tout do l benyen an san. Tout vizaj li, tout kò l nèt gentan wouj ak san. Se pa ti bagay non. Epi l gon lòt nèg ka yon gwo zam ki nan do l ankò k ap frape l. Gon kote manzè rive li met ajenou a nan pye nèg yo, yo bat li pi rèd. Ah! Poukisa ou fè sa? Edou Bailek. Ou konn poukisa ou fè sa? Manzè gen lè se mennaj gran bòs la. Hein bèl bòs? Se mennaj bèl bòs. Se mennaj gran bòs lan. E ta sanble, e m pa konn sa k pase. Nèg yo, nèg yo jalou anpil. Nèg yo tèlman jalou. Gen yon nèg nan Remi ki t ap bat kò li. Lè m t ap denonse misye. Sa misye te rele ankò? Ah, li tonbe, paix à son âme. 14 fevriye misye tiye tèt li. Nan Remi. Paske misye al kenbe madanm ni t gen lè t ap twonpe l a yon sòlda l. Misye tire dam nan, li tire sòlda. Apre sa l tire tèt li. Nèg yo jalou anpil. Ou sa tanzantan de twa grenn pa fè sa. M t ap pale n de Jezama. Jezama nan Sous Matla. M t ap pale n de Kimberly nan Sous Matla, sou Kabarè. Nèg yo egzekite Kimberly. Bèl jenn fanm wi. Nèg yo tiye Kimberly paske Kimberly t ap pran plezi l a yon sòlda ebyen madan chèf li ye. Yo al kenbe l k ap bay sòlda a plezi, yo egzekite l ni l menm. M kwè sòlda a te ale tou. Jezama madan Pouchon. Pouchon kenbe Jezama k ap bay plezi a yon lòt a yon lòt chèf. Men ou konn sa k fè Jezama yo pa t tiye l? Paske Jezama gen tan al plase ak Manno Vilaj de Dye. Albert Mercier Florian, ou son bon elèv Albert nan Remi. Albert Mercier Ayiti leve. An bon elèv nou ye. Ou konprann? Fò m fè ti rapèl. M pa pale nèg sa yo ankò non, men fò m fè ti rapèl tanzantan. Ou konnen. Tande wi, nèg yo jalou anpil. Albert touye tèt li 14 fevriye. Pase gon sòlda k ap jwe nan jwèt li. Kimberly, nèg yo tiye Kimberly nan sous matla. Bèl jenn fanm wi. Paske Kimberly ap twonpe nèg li. Jezama pran yon volim baton nan men Pouchon. Paske l ap twonpe l. Men m di w rezon Pouchon pa t egzekite Jezama, se paske Jezama gentan plake avèk Manno. Manno a se yon gwo chèf nan vilaj. Misye pè. Eben, e menm reyalite pou jenn fi sa t sou ekran an, ta sanble manzè ap twonpe bòs la avèk yon ti sòlda. Kounye a m gen enpresyon se bèl bòs la menm ki voye sòlda sa yo al jere manzè paske manzè pa bay bòs la respè. Se yon peyi difisil. Se yon peyi difisil. Li pa pran kenn bwa kale. Ou pa janm konn sa k ap pale a moun sa. Ou wè ke se kòmantè sa. Sam chès, ou pa janm konn sa k ap di a menm. Li pa kenn pran bwa kale, li pa mouri. Nèg yo wonfle l ak baton, yo kase, yo blese l men yo lage l aprè. E se lè l al plonje nan pye youn nan sòlda yo, gen youn ki di mesye pa bat li ankò ba l chans. Bon malgre lòt sòlda ap di pa ba l chans, m kwè la, m kwè nèg k ap bat li a, m kwè l rele swa Kalach. Li di Kalach, ba l chans, yo ba l baton pi rèd. Jiskaske l al vlope nan pye youn nan lòt nèg yo, epi yo di nèg yo mesye sispann bat li, pa bat li ankò. Ok, kounye a ban m fin ba nou enfòmasyon sa a, ke n te gentan konnen l. Men listwa, men moral lan ke mwen menm m pa t janm pale de li. Gade nèg ki kenbe l la pou wè. On ti sansal. Tou sal, gade pou wè. Do touni. Misye a baton l nan men l, tifi a abiye, bèl telefòn li, li sanble yon iPhone ki nan men li, oubyen yon Galaxy. Ti valiz li nan do l, ou wè se yon moun ki pral lachas. Li pral brase lari a. Nèg yo imilye l nan nivo sa a. Konbyen jenn fi k ap pran menm trètman sa anba men bandi? Ou reflechi ak sa? Èske w reflechi konbyen band, konbyen jenn fi aktyèlman k ap pran menm kalite trètman sa anba men bandi ak sapat sa yo? Yo pran anba men bandi ak kravat yo tou wi. Yo konn wonfle yo anndan kay men yo pa ka rele. Èske w reflechi konbyen jèn fanm an Ayiti aktyèlman ke w panse nan lari a se bon moun yo ye, bèl moun etsetera pote boure, epi se madan bandi yo ye, men k ap pran menm, k ap sibi menm sò sa a avèk jèn fi sa yo? Paske jodi a gen yon reyalite nan peyi an, m gen enpresyon si yon jèn fanm pa plaka yon chèf gang li pa santi l moun. Son bagay grav kap pase Ayiti la. Petèt ou gen dwa, ou gen dwa minimize l, ou ka inyore l. Men son bagay grav kap pase Ayiti la. Anpil ti jèn fanm, ti jèn kal lekòl, timoun fòme wi. Ebyen an reyalite, timoun sa yo, yo pa pran tan. Hein? Pou yo renmen a ti jèn ankò k al lekòl, ti jèn entèlèktyèl, inivèsitè, yo pa gen tan. Paske se lajan y ap chèche. Yo gen yon slogan yo di, de mèg pa fri. E se yon verite li ye. De mèg pa fri. Ou pa gen anyen nan men w vre, epi kounye a ou bezwen fanm. Ou bezwen fanm. Epi fò w bay kòb grèf. Ou gen yon grèf nan tèt li la, li byen tire a 4 epeng. Ou konprann sa m di w? Men yo de, lè li tèlman pran baton, vye grèf la tonbe nan rajè, yo rale l lage atè. Fò l mete les. Gon zanmi ki te fache, l di m o TT, bagay. O, gon fi, gon ji, gon jenn fi ki ekri m la, l fache wi, poutèt bagay les la m te pale a, men pa mwen. Mwen m pa t menm konn zafè les. Se Tizo, e Izo te, Izo, e Tizo, David, ki te pale m de les la. Ou konprann? Sa vle di ke mwen, sa pa fè m mal. Ou konn poukisa? Paske tout sa k sanble rasanble. Dayè li biblik. Pa gen oken rapò antre limyè e tenèb. Se swa w limyè oubyen ou fè nwè. Se sa verite a ye. Ou se, depi w se madan gang, ou se gang. E sa t fè, lè m te fèk ap prezante mouvman ODV a, nèg 400 mawozo te fache anpil lanmò 100 jou, nèg ki tonbe a gaspiyay, nèg sa te di l ap gaspiye m, men Bondye gaspiye l avan. Depi w wè e tete w atake, papa. E, mwen m s on nèg, e Bondye, ou Bondye t voye m la sou latè, w panse e blag? E pa blag m vin fè la. Misye te di l ap gaspiye m, m sonje lè nèg yo al boule radyo Zenith, misye te di ke m cho, l ap gaspiye m, e l gaspiye avan m. Yo manje li, dyab li manje li. Ekoute, sa w frekante se li w ye. M sonje lanmò 100 jou nèg yo te fache, yo te di o TT, mayo lè m avè w, w ap montre nou, men zafè ap montre madanm nou. Men non! Madanm nèg yo bandi osi menm jan ak yo. Menm jan nèg yo bandi a madanm yo bandi tou. Gen, dayè gen fanm ki pi bandi ke nèg sa yo. Gen fanm nèg yo gen pi kriminèl pase yo. Yo konn tire menm pi rèd pase yo. Fanm wi. E sa k fè, jodi a la yon jenn gason k an Ayiti, lari a li pyeje, fò n pa pote boure konsa. Sa di lè w yon jenn fanm Ayiti aktyèlman, pa kouri pote boure sou li. Pran ti tan reflechi, poze kesyon. Sinon w ka pran nan mera. Ou ka pran nan kout pa konprann. Pa egzanp, gon limena la, m t ap tcheke sou li, yo di m ke ta gen relasyon a yon ajan udmo. Byen ke m tcheke, udmo yo di m non, yo pa konn misye. Men mesye, imaj m te voye ba nou an, enfòmasyon m te jwenn, ta sanble polis, nèg k avè l la se ta yon polisye. Men limena sa se mennaj yon nèg, yon chèf gang anndan Vilaj de Dye l ye. Nou sonje foto kèk nèg udmo, foto wè m te pataje avè nou, kèk grenn nan nou. Madanm sa se madanm yon bandi anndan Vilaj de Dye. Alòske li ta gen relasyon a yon polisye, èske polisye a pa konn a ki fanm li annafè oubyen èske se konplisite? Sepandan, gen anpil bagay ke l ap pran nan vant polisye a, li pote l bay nèg yo nan vilaj. Yon bèl jenn fanm. Se yon peyi difisil. Bagay yo anpil. Toujou nou konsèy. conseil, la prudence, ne restez pas en Haïti. Ayiti tè libète, 27 750 kilomèt kare de koripsyon. Isit politisyen respekte menm yon bout viza ke la konstitisyon. Se paradi politisyen, milat ak palmantè. Richès peyi pa separe pou mas la se lanfè. Repiblik siman fè se yon fanmi ki ka enpòte. Franchiz kontra vanpi richès pou yo pèp ka rekòlte. 10 depatman 146 komin mizè ak dezespwa nou vote chak eleksyon. Men jamè yon bon chwa klòch verite enjistis sosal yo sone. Enjistis koripsyon se sa yo pou n derasine. Lajenès fò n kanpe pou fè respekte dwa nou pou yon jou leta ka tande vwa nou. Sistèm nan echwe lajenès fò n devwe n ann leve kanpe. Yon pèp ki prive de lasante ak edikasyon èske l pa dwe leve kanpe? Leve kanpe. Palman palè nasyonal se sous koripsyon èske n pa dwe leve kanpe? Si chak jou lari bloke paske bagay yo men lekòl pa ka fonksyone paske bagay yo si n ap manifeste paske bagay yo an e o an verite yo se mas la k ap kriye paske bagay yo men se boujwa k ap piye paske bagay yo bandi kowonpi k ap dirije paske bagay yo an e o an verite yo wete n nan lesklavaj fè n bay ewo yo tò se viktim ki lè m te la pou m ta gen tò sistèm nan se antrepriz pou fè bè yo pou ki lekòl ki pi chè se mè ak pè yo valè pèdi valè isit vòlè mande mare vòlè pou jije vòlè isit kowonpi k nan tèt lit kot koripsyon isit. Un grand merci à vous. Et c'est votre émission Ti Koze ak TT, ok? Eben, imaj ki sou ekran, ma retounen sou li demen si Dieu veut. Imaj sa yo n ap gade la a. Men, reflechi sou sa paske m t ap poze kesyon. Kote materyèl sa yo pase? Se pou lapolis yo ye. M pa janm wè machin sa yo nan lari. M tande gen kèk grenn ki sou genlè sou zòn Malpas, genyen ki sou zòn Mòn Kabrit, Kanpàn. Se yon peyi difisil e m ap mande polisye yo tou, fò nou pwoteje materyèl pnh lan. Menm jan n pwoteje machin prive nou mesye, lè n ap kondi yon veyikil polis fò n pwoteje l. Pwoteje l, e pa paske e pa lajan nou epi nou lage l nan nenpòt twou, nan nenpòt labou, nou rantre nenpòt poto, fò nou pa ka fè sa. E fò nou aprann kondwi tou mesye. Kòm kounye a n depatcha peyi a nèt, ou wè polisye DCPR yo, m sonje alepòk Castro, Prévil Jean Castro te la, prèske chak wikenn, chak vandredi, oubyen chak samdi, m pa sonje ki lè l konn fè l, li fè, li rele de pwofesè don mwen menm, monitè nan fòmasyon nan zafè prevansyon woutyè, pou n al fòme polisye yo anndan DCPR. Ou pa pran yon nèg mande yon nèg tèt mato mete l dèyè volan. Fò n fè, fò n resikle nèg sa yo. E se sa wi, youn nan responsabilite yon responsab de sikilasyon, fòk li resikle polisye kak li yo. Al li article 264, article 265 du code de la route haïtien, le décret du 26 mai 2006. Fò nou li mesye. Bon, antouka, ann kite sa la, n a retounen sou sa demen si Dye ve. Ok? Antretan, gen yon alèt sou Ayiti la, paske ou konnen nou pral rive nan mwa de jen, e se, m panse, se peryòd siklòn, e pa sa, m pa konn si m fè flay, men m panse ke peryòd sa yo, souvan gen inondasyon ki konn rive sou peyi a. Men gen yon alèt la, ann al gade sa avèk madam Chrisnette Saint Georges. Madam Chrisnette Saint Georges, kòman nou ye? Bonjour Theriel, bonjour ak tout entènot yo, se yon plezi pou m patisipe nan ti koze avèk TT. Mèsi anpil, byen ke m tande w yon ti jan ba. Rapidman, m aprann ke gen yon Ayiti la sou anba menas. Kisa k pase? Pale ak peyi an, lemond antye konekte nou. Ba nou yon ti detay rapidman sou dosye sa paske gen ti presyon la sou Ayiti. Wi, efektivman, gen yon avi depi tout semèn nan, avi a kontinye pa rapò avèk aktivite lapli an li menm ki ap kontinye sou peyi a, sitou nan gran nò, nou met anpil fokis. Aktivite lapli yo ap yon ti jan modere, ap gen gwo kout lapli, nou menm prevwa inondasyon sanzatann. Sa ki alabaz de avi sa a, se yon kre ki retwouve li nan diferan nivo atmosfè lan, ki akse sou peyi Kiba e gen yon sant de bas presyon ki retwouve li nan pati nò peyi Kolonbi. Se sa ki kontinye fasilite tan gen imidite, enstabilite sou sètèn rejyon Grann Zantiy yo e depatman ki li menm ap resevwa aktivite lapli fèb ak modere, dèfwa gwo kout van, se Nòdwès, Nò, Nòdès, Latibonit, Sant, lwès, sidès avèk sid. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, gen posibilite pou Pòtoprens tou resevwa ti aktivite lapli de fason izole ak bon kèk kout loraj. Pou lanmè a, se pridans kòt nò, Gòf Lagonav ak kòt sid. Aprè midi an, solèy lan deja kouche a 7 è 18 e l ap leve demen maten a 6 è 13 minit. Antretan, tanperati ap tonbe soti 20 pou l atenn jiska 26 degre Celsius an mwayèn. Pou zafè inondasyon sanzatann nan, se sou rejyon nò. Lè n di rejyon nò, nou antann nou pa nò, nòdès avèk nòdwès. Kote n mande avèk popilasyon ki nan zòn kote k konn genyen inondasyon pou yo rete vijilan pandan y ap mete an aplikasyon tout konsiy sekirite abityèl yon fason pou yo kapab limite dega yo. Bèt nou yo, mete yo an lye sur pa rapò avèk kote nou konn dlo konn pase, retire bèt yo, mete yon kote dlo li menm p ap pote yo ale. Se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou nou nan bilten meteyo. Se vrèman pa yon alèt, men pito yon avi, yon avi sou gran nò, kote nou di nò, nòdès, nòdwès, enben se yo menm ki kapab genyen inondasyon e depi yè lapli ap tonbe, depi maten lapli ap tonbe e lapli ap kontinye tonbe ankò pou aswè a. Se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou oditwa Ti Koze avèk TT. Kòman lekòl la ye nan Akayè non? Tout bagay ok? Lekòl la fèmen Akayè oubyen l ap fonksyone? Bon, demen n ap gen gradyasyon, lekòl la ap mache, menm si se a pa de tòti pa rapò avèk pwogram Biden nan, nou konnen nou frape anpil, gen anpil jèn ki Ou pèdi anpil jèn wi la. enskri nan pwogram Biden nan, yo tou chita, yo pa vin lekòl ankò, yo chita y ap tann pou yo reponn yo, pou yo kapab pati. Mwen Gadon pou, an kòmsi, talè, talè, moun yo tou pa al lekòl, y ap tann Biden. Yo pa ale lekòl ankò, yo tou chita, rete lakay yo, y ap tann papye yo sòti pou yo kab al nan Biden. Mwen menm mwen kleyonnen nan zòrèy yo toutan nan radyo tele eridisyon, nan Akayè kote mwen di yo, vini aprann yon metye, pran anglè, pran oto lekòl, pran kosmetoloji, pran kouti, pran yon bagay avan nou pati, pou omwen lè yo rive lòt bò a, omwen gen yon bagay yo kapab fè. Gade sa Biden fè ak jèn nan mesye. Ah bon, bon m di moun yon bagay. Bon, bon, bon m di w. Bon m pale ak jèn yo, bon m di nou yon ti, ou wè la jenès ayisyèn, tande sa, sa m ap di w la m ap pale an konesans de koz. Lè w sòti Ayiti ou pa gen anyen nan men w, ou soufri plis nan peyi etranje. E sa m ap di la li valab pou kèlkeswa peyi ki pa Ayiti. Lè w sòti Ayiti, ou kòmsi ou pa konn anyen, ou pa aprann anyen, ou riske soufri plis. M ap pran egzanp ki senp, mwen menm, m se petèt ra moun ki rantre isi Ozetazini, ki kondwi, ki gen CDL nan mwens yon ane. Men se paske m te deja aprann kondwi an Ayiti k fè sa. Sa vle di kisa? Sa vle di ke pa janm minimize anyen. Fòk ou aprann yon bagay. Timoun ki fè bagay kosmetoloji, mwen sigjere nou fè bagay sa. Se toujou bezwen, sitou kote gen Spanish, gen moun Japonè, gen moun Chinese yo. Yo toujou bezwen moun ki bon nan bagay sa pou bay kout men. Sa di si w konn fè zong byen, ou konn penyen byen, bagay cheve, bagay sa yo, ou konn mete lace ke m ap pale la, ou konn fè bagay sa yo, manicure, pedicure, ebyen sa yo ka ede w rapidman fè yon ti debouche. Fòk ou aprann yon bagay. Nou pa ka kòmsi nou bezwen vin nan Biden epi n pa aprann anyen. Mezanmi, pwoblèm wi la. Hen Chrisnette? Ah, plen pwoblèm, plen pwoblèm. Mwen menm m ap lanse yon vibran mesaj atravè Ti Koze avèk TT. Kèlkeswa jèn ki enskri nan pwogram Biden nan, depi tande seminè yo ap fè sou zafè elektrisite, sou zafè plonbri, mezanmi, fò n konn yon ti mo anglè. Nou pa ka pati nan peyi a, lè n rive nan imigrasyon, yo pral mande nou konbyen jou nou vin fè nan peyi a. Ou pa ka di. Fò n ka reponn nou, nou vin fè 2 years. Fò n ka di sa, si n pa ka di li, blan li menm ap santi l nan pwoblèm ansanm avèk ou, ajan imigrasyon yo. Enben, pou w ka di l, se nan yon lekòl pou w ale, pou w al aprann li. Ou pa ka vwayaje, ou pa gen yon, ou pa ka konn kondwi machin ann Ayiti. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Alò, m ap lanse ou menm ki Pòtoprens, kèlkeswa kote w ye, antre nan yon lekòl pwofesyonèl, al pran anglè, mezanmi, ale pran oto ekòl, ale pran kouti, ale pran menm manje, TT. E pa di menm manje, fò w aprann fè manje. Gen fanm, gen jenn fanm Ayiti, menm yon dlo yo pa konn bouyi. Fò n di ba verite a. Se enpòtan, lè l rive lòt bò a, Theriel, li pral antre nan zafè fè manje. Gen de moun ki pa gen tan pou fè manje lòt bò. Ou menm ou rive ou vwayaje nan Biden, ou poko jwenn anyen. Ou ka fè manje ou vann li. Mezanmi! Ah! Aprann fè ti bagay. M gen yon jèn ki vin la, li konn fè manba byen, li fè ti bon manba, li vann, li fè ti kouvèti. Li ba, aprann fè yon bagay! Gen de bagay moun yo aprann, pa egzanp, gen de transfòmasyon moun yo fè kremas, moun yo fè lòt bò a. Wi. Ou fè kremas, ou fè konfiti. M gen yon zanmi m la ki fè kremas li la, ki bay epi l vann yo. Li vann boutèy la, li te konn vann yo 25, kounya m kwè l nenpòt 30, 40 dola l vann boutèy la. N ap gen, aprann fè yon bagay medam, avan n vin nan Biden. Pikliz, aprann fè pikliz, aprann fè chitay. Wi. Sa yo ap ede w. Mwen menm mwen kwè ke CMFP bay opòtinite a tout jèn ki Akayè k ap koute m, jèn ki Pòtoprens k ap koute m, jèn ki Dezam k ap koute m, jèn ki depatman di Sant k ap koute m, tout la se kote mwen gen lekòl Theriel, jèn ki Leyogàn k ap koute m, ki nan depatman dè Nip k ap koute m, ki Grandans k ap koute m, si w pa gen yon bagay nan men w, se pa CMFP. Kòrèk. Paske nou tyen aske ou pran yon metye, yon fason pou kapab fè fas ak lavi a. Mèsi. Ou wè Theriel, m pral lanse yon biznis la pou jèn yo. Konn sa m pral fè Theriel? Pale avè nou. M pral vann yon bagay yo rele bega. Oh! M tou lanse l sou TV. Atansyon wi chèf la. Bagay bega, hein. Ki bega? Bega se yon bagay kote ke mesye yo manje l anpil. Oh. Chofè machin, chofè moto yo manje l anpil. Li gon sekrè ladan l? Ah wi li ou konnen. Eh di nou plis, eh di nou plis, m pa konnen, m pa konnen. Yo di m ke li afrodizyak, li bon. Sa vle di ke mesye yo renmen l anpil e li gou. Ah ok, pa gen pwoblèm. M pral lanse l jisteman pou m kapab moutre jèn yo. Ou pa oblije se nan biwo pou al travay pou kreye. Gen plizyè bagay nan mache a la nou kapab kreye, nou kapab envante. Majorite jèn nan Pòtoprens yo gon sèl bagay yo etidye, te kòman rele tiketin, tiketin, maketin, sekretarya biwo, trileng, trileng. E sekretarya de biwo, sa sèlman yo etidye Pòtoprens. E plis wi. Yo pa vle aprann anyen. Yo tout panse yo ka al chita nan bank. Pa janm gen bank nan peyi a menm. Theriel, 2 moun, 3 moun, 4 jèn kapab met ansanm li fè yon biznis. Kareman. Ou pa oblije se ou menm ki pou genyen l la. Ou kab met avèk 5 jèn ansanm, epi nou lanse yon biznis ansanm wi, pandan moman sa difisil la wi. Paske gen, se reflechi, jèn yo manke reflechi nan moman sa. Non, yo pa gen tan. Sèl bagay yo met nan tèt yo, difèt ke gen ensekirite an, yo tou pwofite ranje kò yo dèyè ensekirite a pou yo rete nan lezi. Ou pa ka nan lezi. Pa egzanp, jedi, mèkredi, m gon jèn ki pase nan biwo m, ki vin di madanm Sezwaz, m gen 3, 4 jou m pa janm manje non. M di, ou pa andikape, ou pa avèg, menm si w te andikape, ou te avèg, fò w te fè yon fason kanmenm pou manje. Mwen di, èske w konplekse? Li di m, madanm Sezwaz, m pa konplekse. M di, kisa w wè w ka fè? Telefòn nan nan men w, ou ka vann papadap. Pou jwenn 10 goud, pou jwenn 20 goud pou manje. Ou kab kreye yon vann pate. Ou kapab òganize ou fè yon bagay kèlkonk pou soti tèt ou. Se sa yo mwen kwè ke jenès la bezwen. Paske yo mete jenès la yon fason, si yo wè l ap fè yon ti komès, yo minimize l. Mwen menm mwen vle di w jèn ayisyen, ou menm k ap koute m, pa koute pyès moun k ap minimize w. Ou wè jaden? Aktyèlman la, jaden, moun ki gen jaden, se yon moun ki gen posibilite pou gen lajan nan men w. Kareman. Paske tèlman gen grangou Kote m chita mwen menm m ap fè jaden. Kounye yon nèg menm andeyò, li vle se Pòtoprens pou l vin chita, e sa t fè anpil antre nan gang. Kote m ye la, m gen jaden m wi, m gen jaden m andeyò, kote w wè m chita la. Kounye yon nèg menm ki chita Ayiti nan andeyò wi, tè a devan l lan, li pa vle travay li. Mwen m gen jaden depi ane pase m fè jaden, ane sa m plante pwa, m plante mayi, m plante menm chou m plante. Paske mwen menm jan m wè grangou a pral vire kò l la la a, m pa vle grangou, men pou m pa grangou mwen menm, fò m degaje m pou m plante e pou m ka al vann lòt moun yo pou yo pa grangou. Mwen menm mwen lanse yon vibran mesaj bay moun ki gen teren yo. Si w Pòtoprens ou gen teren w an pwovens, ou pa t fè anyen ladan l ane sa, Madam Sen Jòj ankouraje w. Grenn mango w ap manje Pòtoprens lan, pa jete l. Al plante l andeyò. Mete l nan yon sachè, seche l, seche l, voye l an pwovens al plante. Kòrèk. Pa jete anyen, grenn sitwon yo, ti grenn sitwon yo. Sa w manje k gen grenn yo, pa jete yo, seche yo, voye yo an pwovens. E m ba w garanti ou p ap regrèt. Theriel, jodi a m tèlman sezi, m pa janm achte. Mwen tande yon ti bannann fig mi moun konn manje a, e 15 dola wi. Kòrèk. Sèlman pas, oh, sa depan de ki zòn ou ye. Gen kote e 100 pyas, e 100 pyas pou bay pou li. 100 goud. On sèl ti grenn wi. Machann nan di m, 15 dola. E tandis ke mwen menm mwen gen bagay la nan jaden m an pwovens k ap gaspiye. Se konsa. Alò, mwen rale sa, se pou m di jèn yo, sitou moun k an pwovens yo, atansyon, pa minimize tèt nou. Nou gen enpòtans jounen jodi a pou moun Pòtoprens. Kòrèk. Paske konn ap rele nou moun gwo zòtèy, peyizan. Si peyizan sa pa pote, gwo zòtèy sa pa pote, moun Pòtoprens ap mouri grangou. Klè. Gade pou wè, depi pwovens bloke, ou pa tande moun Pòtoprens, gade manje moute tèt nèg, yo pa gen jaden. Kòrèk. Antouka, bay nimewo kontak lan, si gen moun ki enterese ak lekòl ou an, bay yon nimewo kontak ke moun ka kenbe rapidman pou n kapab kite w ale, Madam Saint Georges. Egzakteman. Moun ki enterese, ki ta renmen kontakte nou, pa gen pwoblèm, nou kab fè sa nan 32 06 97 19, 32 06 97 19, 48 92 98 57, 48 92 98 57. Ou kapab rele nou tou 3 730 41 00. 3 730 41 00. Pa ezite, vin pran yon metye avan w al Biden. Kòrèk. Mèsi Madam Saint Georges. Kenbe la, bon travay. Mèsi Theriel. Pour je vous conseille la prudence, ne restez pas en Haïti. Ayiti tè libète, 27 750 kilomèt kare de koripsyon. Isit politisyen respekte menm yon bout viza ke la konstitisyon. Se pa ti politisyen milat ak palmantè, richès peyi pa separe pou mas la se lanfè. Repiblik siman fè se yon fanmi ki ka enpòte franchiz kontra vanpi richès pou yo pèp ka rekòlte. 10 depatman 146 komin mizè ak dezespwa nou vote chak eleksyon. Men jamè yon bon chwa klòch verite enjistis sosal yo sone. Enjistis koripsyon se sa yo pou n derasine. Lajenès fò n kanpe pou fè respekte dwa nou pou yon jou leta ka tande vwa nou. Sistèm nan echwe lajenès fò n devwe n. Ann leve kanpe. Yon pèp ki prive de lasante ak edikasyon, èske l pa dwe leve kanpe? Leve kanpe. Palman palè nasyonal se sous koripsyon, èske n pa dwe leve kanpe? Si chak jou lari bloke, paske bagay yo, menm lekòl pa ka fonksyone, paske bagay yo, si n ap manifeste, paske bagay yo. An verite yo, se mas la k ap kriye, paske bagay yo, men se boujwa k ap piye, paske bagay yo, bandi kowonpi k ap dirije, paske bagay yo, an verite yo. Wete n nan lesklavaj fè n bay ewo yo tò, se viktim ki lè m te la pou m ta gen tò, sistèm nan se antrepriz pou fè bè yo, pou ki lekòl ki pi chè, se mè ak pè yo, valè pèdi valè isit. Vòlè mande mare vòlè pou jije vòlè isit. Sa madam Saint Georges la tèlman ap di, ap di bagay sa, m t ap chèche imaj sa pou nou. Gade kalite manje k ap gaspiye nan Grandans peyi Dayiti. Ou wè tout sa w ap gade sou ekran an, se kalite manje k ap sòti Grandans ki te bloke sou wout la, paske m gen imaj sa yon bon ti tan wi, m te kenbe l sou ekran pou m t ap chèche li. Sa di nou twò rich pou n pòv. Ou wè ki valè manje la nan Grandans, nan kèlke mwa pase la wi, k ap gaspiye pandan nèg Matisan bloke wout la yo pa ka vini, epi manje yo ap gaspiye sou wout lan la, k ap sòti nan Grandans peyi a. Èske w wè kalite bannann yo? Èske w wè sak yo atè a? Se yon peyi rich nou genyen wi la sosyete. Malerezman. Malerezman, gon jou na konprann. Bagay yo anpil, bagay yo anpil, ok, bagay yo plis ke konplike. Mèsi madam Saint Georges, e m panse ke mesaj yo trè enpòtan. Ann pran premye zanmi an liy. Non, non, bese volim nan patwon. Bon, bon, misye pa la. Donk si w rele, fò w bese volim aparèy ou an. Ou kapab pase nan emisyon. An nou pran zanmi yo rapidman. Nou rete 20 minit la pou nou pale avèk zanmi yo. Pou nou fè yon ti pale sou peyi an e answit e plizyè. Lè w rele fòk ou bese volim aparèy ki lakay ou an. On a déjà quelqu'un en ligne, on dit bonsoir et bienvenue. Alo? Wi, TT, bonswa, kòman nou ye? Nan fòm men m tande w trè ba, donk pale pi fò patwon. Alo, alo, alo TT. Wi. Wi, kòman nou ye la? Nan fòm e ou menm? Nou la kenbe. Bon, sa k ap pase Ayiti la, bagay yo tèlman difisil pou peyi a la, bon mwen m panse Se yon bagay ki ineksplikab. Espesyalman anba lavil. Sa k ap pase? Sa k genyen? A ben bon, w konnen moun pa ka viv lavil. Anvan w konn te fè pritap pou l sòti, nèg yo pran l. Se grav. Sa vle di, si blende a pa avè w, ou pa ka sòti ak yon kontenè. E malgre kantite, se sa m t ap di an, malgre kantite lajan yo ap takse moun yo nan dwàn nan pou kontenè yo dedwane. Bagay sa tèlman difisil menn. Anvan yon nèg fè pritap a yon moto lavil, vòlè pran l lanmò. Bagay la difisil. M ap raple peyi an, blòk sa. Mwen menm pèsonèlman m te la, se kite m oblije. M ap raple peyi an, blòk sa misye ap di al dirije pa G9. Alòske yo di G9 pa vòlò. Pa gen pwoblèm non, w mèt pale wi frè mwen, pou m ba yon lòt zanmi. TT, èske silvouplè w pa ka pran m off mic aprè sa n a pale plis? Paske gen kèk bagay ki tèlman enpòtan pou m ta pale avè w. M wè non, m wè gon nòt monte, m ap eseye gade si m ta ekri w aprè emisyon an. Pa gen pwoblèm. Silvouplè zanmi m, m tèlman bezwen w zanmi m. Enben ok, n ap gade sa, pa gen pwoblèm. Dakò frè m. Anfòm. Anfòm. Ann pran yon lòt zanmi rapidman an liy. Ban m gade, bon, misye pa monte la non. Non, misye gentan ale. Ban m gade m wè si m ta pran misye rapidman an liy. Alo? Alo, alo? Alo? Yes. Alo, bonswa TT. Kòman w ye, patwon? Non, non la gras a Dye n ap lite. Oh, m pa tande w kèk jou non. Monchè, lè m rele nan emisyon an, souvan fwa gen de fwa ou refize apèl lan, gen de fwa twòp moun m pa ka pase. E pa mwen k refize l non, apa. Se wè w rele la m annik pran l. Se e pa fòt mwen. E mwen m gen 2 telefòn k ap limen an menm tan, fò m pran youn, youn aprè lòt. Wi. E wi. Bon mwen te mesye eskize m. E TT mwen felisite w pou kalite emisyon an. Mesye m mande l eskize. Mwen felisite w pou kalite emisyon an e m ap tou pwofite di tout moun k ap tande emisyon an. Donk se youn nan emisyon ke n ap tande e ki pa mande nou zèl, ki pa mande nou kachap. Se abòne nou ka abòne, tout moun k ap tande emisyon an, tout 10 000, 15 000, 12 000, 8 000 ki la chak jou yo, si abòne nou ka abòne, an nou abòne. Kèlkeswa sa nou fè an nou ka fè l. An nou fè l. Se pa nèg vini tande epi ale. Paske konesans lan, nou pa t peye lekòl pou moun ki ap ba nou, ki ap enfòme nou de tout enfòmasyon sa yo. Donk, se te sa m te vle di. Jodi an, mwen ap asime responsabilite mwen pou mwen di, m pa konn si m an ond, mwen la? Ou la, ou la, ou la patron, ann pale, ann pale paske gen lòt moun sou liy. Mwen wè, ya, mwen wè ke gen yon pèp ayisyen ki ap jwe avèk yon kòm m ta di, yon dechè toksik, yon katastwòf natirèl, yon kòm m ta di, yon mikwòb danjre ki anndan peyi a, ki se Ariel Henry avèk André Michel. Pèp ayisyen an pa wè sa a. Yo pa wè l, tout fokis yo se sou Biden. Men yo gen yon mikwòb k ap ravaje peyi a, yon kolera k ap ravaje peyi a ki se Ariel Henry avèk André Michel, yo bliye sa a. Donk, lè n ap gade yon peyi, premye peyi o mond ki gen Ariel kòm premye minis, ki gen Ariel kòm minis enteryè, ki gen Ariel kòm minis de la jistis, ki gen Ariel ankò kòm direktè minis de la de lenteryè. Donk, an se ki a trè avèk sekirite, sa a chita nan pla men Ariel. Ariel ap sòti si l vle 1000 polisye dèyè l, 1000 polisye. N ap gade pou n wè nan kòtèj Ariel, gen 32 machin. Pa gen prezidan o mond ki gen kòtèj sa a dèyè l. Ariel sòti avèk yon fòt polisye, mwen menm prezidan Moïse isi poko janm sòti pou l ap deplase ale nan yon komin pou l a tout polisye sa a dèyè l. Prezidan Chili a wi. M pa bezwen pou lòt prezidan lòt kote. Nou menm ti Ayiti pou Ariel gen tout polisye sa dèyè l. Sa ki fè m mal, se paske nou gen yon polisye ki visye tete, ki sanwont, ki aji a la manyè de bèt. Se yon polis, sèten de polisye espès de ravèt, eskize m pou ekspresyon an, paske Ariel pa ka planifye lanmò polisye yo avèk Vitelòm, l ap planifye lanmò polisye yo avèk Izo. L ap planifye lanmò polisye yo avèk Jeff, avèk nèg Savyen ankò, pou polisye sa yo pa ka bay Ariel yon repons pwopòsyonèl. Sa vo lapèn TT. Se premye peyi m wè polisye sanwont konsa wi. Premye polisye m wè, premye peyi m wè polisye aji a la manyè de bèt konsa wi. Pou yo pa ka bay Léon Charles, polisye ki dèyè do Léon Charles yo, pou yo pa ka bay Léon Charles yon repons pwopòsyonèl, Sa vle di, yo pa gade pou yo a la manyè de Traoré. Kisa Traoré fè lakay li? Prezidan se mare yo mare l, sa vle di pou polisye ki nan do Ariel yo pa ka mare l, pa ka mare Ariel. Donk, sa m ap di jodi an TT. M gade m wè bouch André Michel tankou se yon chen k lage nan prizon. Nan Montana, nan otèl e kisa sa ankò. Ki al fè yon kòve, yon peyi tout est urgent, plis ke ijan nan yon peyi, pou se chita y ap chita, planifye sesi. Sa vle di, yo panse si Ariel t ap fè yon bagay serye, se Mirlande Manigat l t ap bay al planifye sekirite. Sekirite kisa? Yo panse Ariel gen yon bagay ke li pral trake bann gang pou yo, pandan ke Ariel se premye chèf gang Vitelhomme ki ap dirije baz kraze baryè. Vitelhomme fè deklarasyon pèsòn moun pa di anyen. Mwen menm m ap di avèk popilasyon an, popilasyon gran sid la, se nou k ap viktim, popilasyon gran nò a, se nou k ap viktim. Kèlkeswa machin blende, machin ofisyèl nou ap pase nan zòn nou, mete dife sou li. Si nou konnen ka Ariel se mache avèk gazolin nou mete dife. Nou konn ka André Michel mache avèk gazolin nou mete dife. Si nou konn ka Rosemila mache avèk gazolin nou mete dife. Madam ki renmen joure a, machann pwason an. Pandan n ap bay bwa kale avèk gang a sapat yo, Ariel se pi gwo gang nan, poukisa Ariel ap mache nan boul figi nou, nou pa janm ka bay Ariel yon love tou. Mwen menm m ap di sa. André Michel vòlò 2000 dola m TT. André Michel konnen byen se Somoza k ap pale la. Si l gen moun k ap tande emisyon an, 2000 dola ameriken TT. Èske m annòd? Peyi a dwe tande sa. Ou la men fò w fini patwon, paske gen lòt moun ki sou liy lan. M ap fini TT. M ap fini TT. Mwen bay André Michel 2000 dola ameriken pou l regle yon dosye pou mwen ke ansyen majistra pa komisyon PHTK, Rony Celestin te rive pran tout tè gresye. Ou peye avoka pèp la. Li te pran pòz avoka pèp li wi, li pran 2000 dola ameriken m nan men li pa janm fè anyen pou dosye a. Lè Rony Celestin tounen sou tè, sou moun yo ankò gresye, lè m rele André Michel li bloke m. Jiska mentnan l manje 2000 dola, se popilasyon ki te kouri dèyè Rony la fwa pase la yo te manke touye l ki pèmèt ke l kite dosye a. Tèt chaje. Mwen menm m ap di sa avèk popilasyon an, popilasyon ayisyèn nan, nou gon sèl otorite nan peyi a rele Muscadin, nou gon sèl jij nan peyi a rele jij Morin, se 2 moun sa yo nou dwe pwoteje. An se ki a travè depi se minis ki nan gouvèneman ba yo tou lè 2, ba yo tout lòv la, mache a gazolin nou boule lakay yo. Boule lakay yo. Ou konnen m pap janm kite w ap pase. Non, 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 pa fè sa. Ou pa ka pase mesaj sa. Se mwen mwen di l m asime l. Non, men ou di l men nan emisyon pa. Non, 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 pa fè sa. Ou asime l men ou dèyè yon telefòn. M dakò avè w, m dakò avè w etanke jounalis TT ou pap dakò mwen di l. Men nèg sa yo TT, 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 Ariel kribe, kribe kès leta a pou l al fon, pou l al fon cho politik lòt bò Okap. Li pa janm di nasyon an konbyen sa koute non. Pa gen peyi o mond yon leta depanse yon goud pou l pa di nasyon an men konbyen l koute non. Avan l fè l, l al di nasyon an men konbyen l pral koute wi. Mwen m ap viv nan yon peyi etranje. M wè kòman peyi etranje a fonksyone. Leta a pa, moun nan pa gen dwa fouye men nan kès leta a, l ap dirije se mwen k peye l, se lajan taks mwen Ariel ap manje. Lè m fè transfè, Ariel se lajan taks mwen l pran li peye ti gang li yo Ayiti. André Michel k ap, André Michel ki te distribiye zam dèyè, dèyè barikad yo, se lajan taks mwen l ap pran l ap peye gang Vitelòm nan. Mwen dwe revandike l TT. Si se gazolin pou m mande pèp la pou l boule yo, pou l boule yo. Non men lè sa Jan y ap boule gang a sapat yo, yo ka boule Ariel tou. Fò w desann al bay ti gazolin nan tou menm, ou pa ka ap ankouraje moun yo fè l pou kont ou. TT, TT, tout ti sa m fè lakay blan se nan peyi m mwen envesti l. M pa gon goud labank lakay blan an. Ben ok patron. Enben mèsi ou patron. Fò n M pa gon goud lakay blan an. Mèsi frè. Mèsi TT. Mwen mande popilasyon an chèche wout kay nan moun sa yo boule yo. Paske yo pa gen fanmi yo nan peyi a. Mèsi patron. Fò n pran lòt zanmi, lojikman. Ou konnen ke mesaj sa yo, m pa p kite n lage. Muriel Aubourg, mèsi, hein, mèsi pou ton sipò. Mèsi enfiniman. Donk, wi, m konnen bagay yo anpil fristrasyon, men de tout fason, se yon emisyon n ap fè. Nou pa ka lage bagay yo nenpòt jan, jan l tonbe l tonbe. Fò nou toujou amelyore bagay yo. Ok. Wi, bon m pran lòt zanmi an liy rapidman. Bon m gade mwen, ok, m kòrèk la. Bon m eseye pran yon lòt zanmi sou liy nan, m ap di li, non, sanble l pa monte. Difikilte pou m pran zanmi sa. Èske m li la? Alo? Alo? Yes, kòman nou ye? Zanmi ki sou 62 44 la, ann pale. Non, ou mèt fon ti. Non, non, non. Zanmi t sou 77 la, m poko ka pran w paske gen lòt moun sou li la, m poko voye w sou speaker. Zanmi t sou 62 44 la, wi, ou mèt pale. Wi. Alo, TT, ou mèt pale. M mèt pale, TT? Wi, wi, patwon, ann pale. Ok, monchè, sa fè m plezi ankò yon fwa. M aprann ke genlè w vle kite dekourajman pote w ale. Monchè, pa fè, pa kite malè sa rive w tande, frè m. Non, nou la, n ap kenbe. Sa k ap fè m mal la, se si m ta wè nou, pèp la kite afè BK a tonbe. Oubyen pou n ta gade lan boul figi nou la, epi nou wè bòs yo vini chèche Izo san viza epi yo mete l ale epi anyen, pa gen okenn swit ki fèt. Nou ka konprann sa sa va vle di nan figi peyi nou an. Paske nou konnen ke yo gen dwa fè sa, yo vini yo pran chak moun yo vle, anyen pa fèt, tout bagay ap kontinye. M ta ankouraje pèp la, bay ke pèp la pran jistis li an men. Otreman, kominote entènasyonal la, yo p ap ede w lan anyen. Tout moun se pou degaje w kou mèt Janjak, chèche pwoteksyon w. Mwen menm, sa pa fè m mal ditou, paske nou pa genyen, kòman dire, kidnapin nan la kèk jou. Moun ki deyò ta renmen antre lakay yo, vin pran ti manje lakay, vin pran ti ben lanmè lakay. Men fòk pèp la konnen ke se yo menm, Ariel oubyen kèlkeswa lòt la, pa gen youn ki wè pèp devan yo. Se sa m t ap di, m pa vle di plis. M ba yon lòt moun. Mèsi, mèsi, mèsi. Antretan, fò m mande, paske gon dosye ki rive devan m, m ap mande èske mèt Magloire Aspil li okouran, oubyen nan ki nivo li ye. M si ke l okouran paske zanmi ki t ap pale ak mwen an, li ki pale de dosye sa, e m ap mande Ignace Saint-Fleur, donk aranje w remèt kòb la. Paske m aprann ke lajan ou pa vle bay li. E m ap mande mèt Magloire Aspil, m kwè se kabinè l ki ap jere kesyon sa a. Donk, ki swivi ki fèt? Ok? Paske fòk ou peye konpayi Best Construction. Donk, m kwè ke fòk ou peye bagay la. Si nèg yo, si w dwe, fò w peye. E ou gen la, ou gen bagay nan men w. E ti kat ou sèlman gen 10 000 dola ameriken kouche sou li ou pa menm bezwen. Donk si gon malere ki travay fòk ou peye. Ignace Saint-Fleur, ann pa kite bagay la rive pi lwen, paske bon m di nou. E pa paske m anonse m pran ti poz, m pa pral pale sou ti bagay bandi yo, men nou menm ki gwo nèg yo, m ap pale sou nou chak jou. A m klè sou sa wi. E pa kòmsi panse ti poz epi e vag m bay non, non. Se paske m estime m ap pale dans le vide, le fait que m ap denonse yon pakèt nèg depi prèske 2 zan epi yo nan lari yo ap flannen, yo ap pase nan betiz, pa gen moun ki okipe yo. Epi m di a, m bay nèg yo vag. M kite nèg yo kontinye avèk peyi yo, bon e sa y ap fè. Men pa panse e vag m bay kòmsi n ap vòlò oubyen n ap fè moun abi m p ap denonse l non. Pa gen bagay konsa non. Donk Ignace Saint-Fleur, m pa vle sa fè twòp kont, men jisteman, dosye a rive nan biwo ODV a deja. ODV a toujou la wi. Men li rive nan biwo ODV a. E m panse ke Mèt Magloire Aspil ki te sou dosye sa, byen toujou sou li. M swete ke gen ou aktive dosye a pou ke Ignace Saint-Fleur remèt kòb la, paske m aprann ke misye pa ta vle peye. Donk, m ap tann, m ap tann. Petèt gen dwa son, ou konprann, li bliye. Ann ba l on ti tan toujou. Ann kite semèn nan. Si semèn pwochèn rive l pa peye, lè sa n a vin a dosye a an plen pou n di Ignace Saint-Fleur men dosye a. Donk, remèt malere a kòb li. Ou gen lajan nan men w, monchè. Kòb wa, depi w wè on nèg nan BMPAD, se milyon l ap touche wi. Oh, nèg sa yo, Ignace Saint-Fleur, nèg sa yo, se milyon y ap touche wi. Ou pa wè misye, ti kat yo bay misye, 10 000 dola avè l, li pa bezwen l. Se nan kwen l voye l, li pa menm konn si l la. On peyi difisil. An nou, gon zanmi nou gen la sou li, bon m gade si m wè misye la. Ok, la m pral, m pral, m pral. Alo, alo, alo? Kouman w ye, ann pale vit. M pran w wi, ann ale, ann ale. Difisil. Eben nou la, kouman w ye patwon? Enben mwen la, kòm ou prese m pap gentan mande pou fanmi yo. Nan fòm, nan kenbe. E pa m prese non, m te vle pran w rapid. Ann ale. Enben ok. Se te yè avèk lapèn m t ap tande w, avèk anpil tristès, avèk anpil dezolasyon. Jan w t ap pale a TT yè, l te rive sou mwen fò. Wi, e pa ou sèlman non. Li te rive sou mwen fò, TT, jan w t ap pale a. Men se konsa, se konsa nèg yo vle l, e se konsa yo asepte l tou, se konsa yo dakò l. Men TT m ap di w pa dekouraje paske kèlkeswa jan Ariel mèt sote ponpe, tout moun ki dèyè l yo mèt sote ponpe, Teriel Ayiti nou bezwen an fòk nou jwenn li e lè nou jwenn li fòk Ariel pran prizon. Paske tout sa Ariel ap fè la yo se pèn Ariel Ariel ap ogmante men li pa janm konn konprann sa. Se pèn li l ap ogmante. Leta nou bezwen an TT fòk nou jwenn li kanmenm. E n ap jwenn li, lè li n ap kontan, etanke se yon moun k ap batay, l ap kontan, e nou tout ki vle pou Ayiti chanje a TT, nou tout ap kontan. Bon, TT, pou m p ap tèlman rete non, TT, mwen menm, m se yon nèg ki gen, ki pral gen 51 an sou tèt mwen la. Jèn gason. Men TT, wè, 51 an. Men TT, lè m te leve timoun pou jiskaprezan, m te kite Ayiti, m pa t wè Ayisyen, m pa t konn Ayisyen te saf. Nan nivo m ap gade Ayisyen jounen jodi a la TT, m pa t konn Ayisyen te eta sa a. Ayisyen, m pa konn si se poli, m pa konn si se konsa pou nou fini TT. Alò ou konnen nan lavi, ou ka fin tout jan. Men si se pa saf pou Ayiti ta fini, Ayisyen ta fini, Ayisyen t ap fini mal TT. TT m pa t konn Ayisyen te saf, politik fè Ayisyen antre nan saf TT. Jodi a, la politik fè Ayisyen bliye si gen peyi, fè Ayisyen bliye si l gen fanmi. Jodi a, yon fanmi mèt mouri sou raje, piske se dèyè manje lòt fanmi an ap pral chèche, li pa kè li wè fanmi l sou fatra pou li tire l. Alò, se pa sa k te mete l deyò, se manje k te mete l deyò. Fò l fin jwenn manje a avan l al gade pou l konn sa fanmi l nan te genyen. TT, m sezi anpil pou Ayisyen rive nan nivo saf jounen jodi a. Pou Ayiti pa konsène Ayisyen, pou Ayiti pa di Ayisyen anyen, pou Ariel pran peyi a met Ariel nan peyi a eta sa a, pou Ariel ap fouye yon peyi konsa, jodi a se manje ki enterese Ayisyen. Mwen menm Ayisyen m te konnen an TT, Ayisyen m te konnen pa t konn manje nan men moun. Depi w wè Ayisyen an kite kay li, li manje, li kite kay li, li benyen, li met rad sou li, li te gentan bwose, Ayisyen p ap manje deyò ankò, piske li te gentan bwose, li pa nan manje deyò ankò. Petèt si l nan lari, lari a cho pou li, li ka achte yon ti gode dlo, paske se dlo chase potko vini. Li ka pran yon ti chase dlo avèk yon fresko. Men pou di manje gwo manje TT pou l sa bouch li, lefètke l deyò, l pa lakay li, Ayisyen pa t ap fè sa. Jodi a moun nan mèt met kostim sou li. Bon jodi a se kostim menm moun nan mete pou l al fè saf. Se kostim menm Ayisyen mete pou l al dèyè manje. TT majorite moun ou t ap gade yè yo, pa panse yo te envite yo pou yo vin fè yon bagay non. Piske se fowòm gen manje, yo met kostim sou yo, yo prezante tèt yo kòm envite TT, manje y al manje. Saf y al fè. Se pa anyen y al fè TT, pa gen anyen, pa gen 60 moun la yo te envite. Pou yo met kostim sou yo, yo mete yo pran pòz se envite yo ye. Se saf y al fè nan fowòm nan. Ok, kisa k te diskite TT? Ok, pandan se tan TT, kisa w te tande yo di? Se pa manje w wè tout moun t ap manje, ou te tande gon bagay ki te di? Pa t gen anyen ki te di TT, jodi a m sezi TT pou m wè Ayisyen antre nan saf. Ayisyen pa t saf konsa TT. Jodi a peyi mèt fini, se pa mele moun yo. Mèsi ou pa twò. Lè nou Moun ou te ka konte sou yo TT yon minit. Moun ou te ka konte sou yo TT pou demen. Moun ou te ka konte pou di lè w si w ta mouri ou ta kite tè radye petèt yo ta konstwi yon avni pou tè radye te ka jwi. Jodi a pa gen moun sa ou pa konte sou moun sa ankò. Jodi a tout moun antre nan saf TT. Mèsi Pase yon trè bòn. Mèsi wi. Bon, dezole, sa 8 è emisyon an fini kounye a. Avan m ale fò m sinyale genyen lapolis nan Laskawobas ki mete anba kòd yon sitwayen, misye rele, kòman misye rele la? Misye rele Roger Bousquet. Bon, yo di misye son prezime bandi, alyas Ougan Junior, ke misye te akize nan vòl zam, nan asosya, pou asosyasyon malfektè, misye akize nan vòl ak zam, donk Rocher, Rocher oubyen Roger Bousquet, misye akize kòm youn pami nèg ki ta fè pati yon gang, plizyè te tonbe nan zòn Lakolin devan diskò a pandan bandi yo t ap pran plezi yo. Donk, daprè sa Roger Bousquet di Junior Mario ensi koni pami youn nan prezime bandi ki te mouri Lakolin nan operasyon lapolis la te manke touye l, li te menm resevwa yon bal nan men Mario. Ki te sove kite peyi a ale Sendomeng aprè lapolis te fin sezi machin li ki te nan men prezime bandi sa a epi boule kay li rapye tè e menm yon sèkèy lajan, misye te gen yon sèkèy lajan li te gen anndan badji li, misye gen yon sèkèy ki te plen kòb anndan badji an, sèkèy sa te boule. N ap fè sinyale ke machin Lexus koulè ble a se pou Roger Bosquès alyas Junior ki rete nan zòn Sarazen. Se enfòmasyon sa nou jwenn sou Laskawobas. Antouka, mèsi e nou ale wi la, n ap kwaze demen si Bondye prete n lavi. Se pratikman la fin de l'émission. Il est 8 heures. Merci à vous. Et John Colin Morvan, misye ap reprann sèvis à partir de lundi. Immédiatement m fini à 8 heures. Ok? Bonsoir Haïti, bonsoir le monde. Non pa m se Theriel Thelus, toujou fier. Repran antèn pou nou souple. Toute l'équipe de la radio. Un grand merci à vous. Aprè yon 5 minutes aprè pou m salye quelques amis, comme d'habitude. Merci à vous. Kòman fè se yon fanmi ki ka enpòte franchiz kontra vanpi richès pou yo pèp ka rekòlte. 10 depatman 146 komin mizè ak dezespwa nou vote chak eleksyon men jamè yon bon chwa. Klòch verite enjistis so sal yo sone enjistis koripsyon se sa yo pou n derasine. Lajenès fò n kanpe pou fè respekte dwa nou pou yon jou leta ka tande vwa nou. Sistèm nan echwe lajenès fò n devwe n. Ann leve kanpe. Yon pèp ki prive de lasante ak edikasyon, èske l pa dwe leve kanpe? Leve kanpe. Palman palè nasyonal se sous koripsyon.